Pi gwo jès de charite ke yon moun kapab fè, se ede yon moun genyen yon sekirite finansyè. Paske, avèk sekirite finansyè, moun sa kapab genyen libète pou ke li fè tout sa kè l dezire. Ou sou X-Valeur TV, sa se platfòm pa w la e ki pote pou ou yon bèl emisyon ki rele Moun. Non pa mwen se Ange Eddy, se mwen menm ki toujou la pou ke mwen prezante w bèl emisyon sa. Deja, nou konnen kisa ki X-Valeur a, kisa ki emisyon sa ki rele Moun nan, paske nou sou twazyèm soti. Nou genyen yon bèl e yon gwo envite de mak avè nou jodi a, ki rele Veronica Delacroix, ki se yon istoryèn de mak. Se yon istoryèn ki deja ekri anpil liv sou Toussaint Louverture, sou Jean-Jacques Dessalines, sou Makandal, Nèg Mawon. Li ekri tou, li fon, li m kwè li gon liv li ekri ki anglobe tout istwa Dayiti, kote ke li fè yon bèl rale sou istwa Dayiti ki vrèman enteresan. Liv sa yo, se de moun, se de liv ke mwen menm mwen konseye nou, just chèche konnen kote liv sa yo nan ki bibliyotèk yo ye pou nou ka al jwenn yo. Jan m di nou an, mèsi avèk chak grenn ki kòmanse monte espas kòmantè a pou nou, pou ke nou fè m konnen ke nou prezan, nou la, e nou rejwenn nou jodi a pou twazyèm soti emisyon sa. Koneksyon. Hola, Madam Veronica, kòman w ye? Se vrèman yon reyèl plezi pou ke nou resevwa w jodi a nan emisyon sa. Ou vini vrèman bèl, prezante w avèk moun yo. Bon, mèsi. Mwen se Madam Veronica Delacroix. Voilà. Alò, sa se non ekriven m. Yeah. Ok, se byen Madam Veronica Delacroix. Just ou gen moun yo la ki branche ap gade w, ou ka salye yo, epi prezante w, fò w di moun yo kiyès ou ye. Mwen se ta se enpòtan. Bon, mwen di tout oditè avèk oditris yo, bonswa. E m ap pwofite pou m di yo bòn fèt Bwa Kayiman, ke m wè ki pa menm fè bwi, m te Ayiti. E sa pa menm fè bwi, m ap pwofite pou m di moun yo sa. E ke mwen se yon ekriven nan kominote a, e se byen regrèt m te gen plan pou mwen menm avèk konpè Filo te a fè amoni ansanm apati de janvye 2021, e ke sa vin pase jan l pase an, nou mete sa nan men Bondye avèk granmèt yo. Epi bon, mwen la pami nou. Ok, se vrèman sa, se vrèman enteresan. M te wè Bilolo Kongo tou te fè, t ap pale de seremoni Bwa Kayiman. Wi, men se enpe nan nou, men nou menm kounye a la nou pral travay pou nou fè pi plis nan nou gen rekonesans de zansèt nou yo, de travay zansèt nou yo. Pase yon batay ki fèt depi 1791 ki fini an 1804, se pa ti batay. Se pa ti batay, jodi a la, nou, yo batay anpil pou nou, de mwen, de mèt nou 400 zan. Wi. 400 zan ap batay pou nou, pi jodi a nou vini lib, e yo menm mouri pou nou san yo pa jwi l. Se nou k ap jwi bout tè sa, avèk tout richès ki se lanati a ki te nan men nou, e nou menm ki dwe e mete sa an valè e travay pou li. E, ok. Men ann a, kon nou pale, paske objektif emisyon sa, se yon objektif emisyon sa, se pou nou montre moun yo kiyès yo ye etanke moun. Kote, men kote, men kote, kote w soti, kote w ye, ki kote w vle ale. Ok? Men, èske w kapab raple, oubyen fè yon ti pase ide sou moun yo, ta raple moun yo kiyès yo ye, kiyès ki moun, kisa k moun? M pa konn si kòman te ka fè yon ti rale sou sa, pou ede moun yo konprann mo moun nan. Avan n antre nan lòt sijè. Bon. Anvan yon moun, mwen menm pou byen di w, pou anvan mwen menm mwen rekonèt ki moun mwen ye, m pase anpil. M pase anpil e se gras a, kòm se pa nou tout ki gen chans sa, m ka di gras a esperyans mwen te fè lè m te piti, epi zansèt yo ki toujou atravè de moun toujou ap ap retrase istwa m, remete m nan wout kote pou m ye an ki fè mwen menm m ka kanpe jodi an, di w ke mwen la. E se kounye a la m ka di w m santi m ap viv. Se kounye a m ka di w m santi, alò se pa kòmsi m pa t janm konnen m te ayisyèn non. Ou konprann mwen, men kounye a m ka di w mwen anbwase ki sa m ye, ki moun mwen ye, ke m ka di w, wi mwen se yon fanm kreyòl, mwen se yon negrès kreyòl. Ke grann mwen, wi, ke grann mwen se Afrik e ke manman m se Ayiti, pa gen anyen ki ka retire sa. Non, sa a se si. Paske moun ke w ye a, ou rete moun nan pa gen anyen menm ki kapab retire moun nan lakay ou. M dakò. E. Se lè w rekonèt ki moun ou ye, ou ka kòmanse viv. Tout tan se moun k ap di w kiyès ou ye, ou poko, se ou k pou chèche pou kont ou. Mwen menm se yon moun k al nan bitasyon m nan mande, hey, mwen se pitit entèl, pitit entèl, pitit entèl, yo di w moute devan. M se pitit entèl, m se pitit entèl, yo di m moute devan jiskaske m rive devan kay yon kouzen m. Ki di m ok kouzin ou lakay ou. Ok, sa se byen. Sa vle di ke la ou al chèche, ou deplase tou ou al chèche rasin ou, pou ka jwenn fanmi ou, paske sa ase enpòtan. Ok, men e syantifik yo di tou, syantifik yo fè konnen ke moun, yo bay de bagay. Yo di moun se ti Bondye, gen lòt kote yo di moun se animal reflechi. Nan de sa yo, ki analiz ou t ap fè? Bon, m pa ka, m pa ka konpare tèt mwen avèk yon animal. M ap toujou konpare tèt mwen kòm yon pitit Bondye. Paske mwen konnen kote m soti, mwen konnen kòman m fèt tou, m konnen tou zanj gadyen m. Zanj gadyen m gen anpil afè avèk nesans mwen a jou m fèt. A jou m fèt lan. Zanj gadyen m gen anpil afè avè l. Bondye, Bondye fè m avè zanj gadyen an pou pwoteje m. Pase Bondye pa ka gran chèf pou se li, kòm di, oh, Bondye, pou l gentan la. Ou konprann mwen? Ki fè, mwen menm m se pitit Bondye, m se zanj Bondye, e m se pitit Bondye renmen. Ou se pitit Bondye renmen. Mwen dakò. Bon, èske ou di yon bagay la? Èske sa ka raple w kòmsi fò w konnen kiyès ou ye, idantite w vrèman, karakteristik moun ke w ye a, pa rapò avèk dat de nesans ou? An palan de jan moun yo konn ap di owoskòp, tou sa, oubyen ou menm ou di anj gadyen, èske sa vrèman kapab fè w idantifye moun ke w ye a, antre nan rasin pou aprann konn kiyès ou ye sou de plan, petèt sosyal, oubyen mistik ou, tou sa? Wi, nan ansyen Ejip, owoskòp te toujou la, kounye a Ewopeyen yo on ti jan vire yo tèt anba, vire dat lan, men owoskòp lan toujou pale. Owoskòp lan toujou pale. Li toujou bay. Se byen sa. Sa vle di ke dat de Tankou mwen menm ki son belye, yo toujou di, ou pap janm wè longè kòn on belye. E gen defwa menm mwen menm lè m wè longè kòn mwen m sezi. Gen de bagay m pa menm panse m ka fè lè m wè m fè yo, mwen menm, menm mwen menm, mwen fè tèt mwen reflechi. Paske moun gen yon bagay lakay yo ki rele entisyon. Just pou kapab fè yon bagay san planifikasyon, san atann, ou fè yon bagay li ba la soti pèfèk. Enben, menm, menm intuition nan li menm, si w pa an kontak avè zanj gadyen w lan, gen defwa ou pral fè on pa la, li di w pa fè l, ou pa menm tande. Ou pa tande paske Premyèman, se konn ki moun, konn ki moun ou ye, konn kote ou soti. E nou, e nou youn pa sipriz. Pa gen sipriz, paske se plis, si n ap envite syans, se plis ke menm 2 milyon ze k ap batay pou yon sèl reyisi. Nou youn pa fèt an sipriz. Ou konprann mwen? Sa vle di nou tout ki fèt, nou te ne pou nou te fèt. E piske nou ne pou fè nou ak tout bagay pou nou reyisi lavi nou on jan. E nan sa m di an, sa vle di si se zaboka w ap vann, w ap vann zaboka sa avèk sètente ke zaboka sa ap mennen w on kote, zaboka ap mennen w kote an. Pase se pa, zaboka p ap fleri tout ane. Sa vle di lè w fin vann zaboka sa, fò w panse a yon lòt bagay, fò w panse a yon lòt bagay. Jiskaske w rive kote w rive a, men w ap tounen. Paske se sezon. Paske zaboka se sezon, nan sezon li donnen. Depi rekòt sezon an fini, ou p ap jwenn anyen. Kounye a la, ou menm, nan men w lan, ou sipoze jere l pou ke lè rive nan sezon chesrès la, lè pa gen anyen, sa w transfòme zaboka pou l ka sèvi w nan lòt sezon an pou fonksyone. Yon lòt bagay, wi. Ok, se byen sa. Just, ou fè m konprann ke menm dat anivèsè yon moun, oubyen jou moun nan li fèt, vle di anpil bagay nan lavi moun nan, e li ede moun nan konprann konn kiyès li ye. E tout moun ta dwe chèche mete an amoni avèk anj gadyen. Men gen anpil moun ki pa dakò ke yo gen anj gadyen, yo di sèlman se Bondye yo konnen, yo pa konnen ke yon anj gadyen ki la pou gide yo espesyalman, se Bondye k ap gide tout moun, yo konnen, pa konnen, yo inyore sa. Kòman w twouve moun sa yo oubyen kisa w ka di sa? Mwen menm m toujou di, tankou moun k ap di, oh, ou pral nan lanfè, ba, konbyen moun k al nan lanfè ki di w m t al nan lanfè? Jamè de la vi. Enben, men repons ou. Men repons ou. Sa w kwè a, sa w kwè a, se li k ap sove w. Se li k ap sove w. Mwen menm, mwen kwè nan travay di. M kwè nan travay di. Mwen kwè nan opòtinite. Mwen renmen bay yon moun opòtinite pou l chanje lavi l. E osito ke moun sa pa chanje lavi l, m gentan wè m p ap pèdi tan m avèk panse m, ak kouraj mwen, a lajan m nan moun sa. Paske m konnen gen plis pase l ki bezwen chanje de m pou pral kot lòt moun nan. Ou konprann? Paske gen moun, si yo rich jodi an, demen si Dye vle y ap pòv. Ann di yon moun ki renmen al jwe aza, li pral chèche kote aza a ye, li blo lajan. Paske l ap konnen lajan ap vin jwenn li menm jan an. E sa k fè li toujou bon pou konn ki moun ou ye. Pase mwen menm, mwen menm se pitit sòyèt, nou tout se pitit sòyèt nou ye. Ou konprann mwen? Men anpil travay di. M gen yon matant mwen, yon sè papa m, ki te pwofesè, lè Duvalier t ap, lè Kotdivwa, Afrik, te bezwen pwofesè, pwofesè ki edike, ki byen edike pou al anseye timoun yo, matant mwen avèk mari l, gran sè papa m wi, jwenn bous pou y ale anseye an Afrik. E tan yo, e apre sa, mwen menm se pitit yon senp jandam mwen te ye. Ou konprann mwen? Alò, m toujou kenbe menm amou sa nan kè m, amou pitit senp jandam nan. Manman m kòmanse lavi l nan vann limonad nan mache, etan papa m jandam. Men avè matant mwen an ki Kotdivwa lan, avè grann mwen, tanzantan ap voye ti kòb pou yo, manman m kòmanse amelyore biznis li. Apre sa w vin tande manman m nan lavil, nan achte kay mesye Hervé Pierre Louis. Mesye Hervé Pierre Louis menm tèlman renmen fason manman m. E lè manman m ap achte, manman m te konn ap achte 5 galon lwil, li di li fè manman m achte doum lwil ap pote hinche. Yeah, manman w se yon moun ki lite anpil, just jodi a li fè l e ou menm e li fè pitit li yo e tout li ye, paske m sonje yon lè m te èpòt la m te kwaze manman w ki t ap soti vwayaje Etazini, ti granmoun nan m wè l byen chèlbè, just Wi, manman m te vin kote avè w, wi. Wi. Nou pa janm bliye kote n soti paske nou pa t konn vòlè. Nou pa t konn vòlè, nou pa t konn touye moun. Lè manman m te konn ap fè limonad, nou tout te kontan. Apre sa, manman m vin gen boulanje Hinche. Manman m vin gen boulanje Hinche, manman m vin gen magazen, manman m vin gen 2 magazen. Manman m vin ap vwayaje. Wi. Epi sa w tande a, apre bous matant mwen an menm ann Afrik lan, 5 an, li ka al Noujèze, e tan l Noujèze, manman papa m ankò, se sa k fè li bon. Mwen menm, mwen pa janm di yon moun ou bezwen al lekòl pou ka gen sa. Men fò w panse, paske se moun ou ye, ou pa bèt. Grann mwen, manman papa m, manman papa m wi, m ap sa se pou bèlmè ki pa vle wè bèlfi yo a. Manman papa m vin gen chans, chak ane yo voye chèche yon fanmi. Yo di, se sè papa m nan di, se papa m ki pou antre. Manman papa m di, papa m twò vagabon, se manman m ki pou antre. Èske w tande refleksyon yon bèlmè? Ok. Li byen panse, paske si papa w te ka lage lòt bò a, li pa regle. Paske, egzakteman. Lantre manman m, lè l antre manman m, li di manman m kounye a ou menm wa rantre mari w. Manman m travay nan 1 an, li rantre papa m. Etan sa nou menm, kounye a menm li fin fè tranzisyon de manman m a papa m, kounye a nou vin kay manman manman m grann mwen. Ok, sa super. Mezanmi, just fè jès de solidarite a, pataje live la, pataje live la, paske nou gen anpil bèl bagay k ap pale e gen anpil bagay ki pral pale toujou. Paske nou poko vrèman antre nan sijè a jiska prezan, se an palan de moun kiyès nou ye antanke moun, kòman nou dwe travay, istoryen nan fè konprann se travay pou travay pou ka montre kiyès moun nou ye a, alò ke li pran manman li kòm egzanp. Pozisyon m nan un peu long, pase lè manman m vin ap fè m, jan mwen menm mwen vin Veronica, manman m toujou ap di de tout bagay sa yo m sot esplike w lan. Ke kwa l pote pou l rive kote l rive an nan Amerika. E se sa k fè tou manman m antre 6 pitit, nou tout antre tou, nou toujou sonje kote n soti. Nou yonn, nou, mwen menm, mwen isi depi 16 an. Kounye a la m ap viv Ayiti nan peyi m. Men w ap wè nou yonn pa gen okenn ka leta sou nou. Nou vwayaje lè nou vle, nou fè sa nou vle, paske nou toujou konnen kote n soti. Men jou m ap fèt lan, papa m, premye pitit manman m, papa m rele Martin, rele Martine, gran sè m. Manman m di lè l fè yon pitit ankò, piske manman m rele Véronique, l ap rele m Veronica. On vye mè soti kote l soti, l al rele m Jeanne. Se sa k fè lè m ap vin ekri, mwen pran non Veronica m, manman m toujou ap di, o mwen menm lavi m se yon kwa, e sa k fè mwen Veronica Delacroix. Pou montre manman m mwen se pitit li. E m tèt koupe a manman m. M twouve se te dwòl ke mè sa te sot kote l soti a katolik li an ap vin ban m non Jeanne. Alò, se Veronica ye. Bon, ou konnen se konsa bagay sa ye. Ok, se vrèman enteresan. Paske m vrèman renmen ilistrasyon an, jan ke ou prezante sa, ou pale de sa. Ki vrèman enteresan, paske ou fè konprann ke se konsa. Lè w ap pale de bagay, ou bay des egzanp ki vivan. Paske egzanp ou an se egzanp ki vivan li ye, ou viv li, ou bay li, eksperyans avèk moun, pou anpil moun kapab konnen ke se nan travay siksè a ye. Ok. Wi. Ann di yon bagay. Si n ta pran peche avèk povrete, ann de sa yo, kisa w wè k fè ki fè sosyete nou an plis mal? Povrete. Povrete. Poukisa povrete? Poukisa pa peche? Bon, premyèman, m pral reponn peche. Peche, nou tout fè peche chak jou, chak minit. E se sa k fè, se gras k ap sove w. Se pa pwotestan, se pa katolik, se gras Bondye ki pou sove w. Ou ka sove sèlman pa lagras, paske se yon pechè w ye. M ka menm di w, ou ne nan peche, w ap mouri nan peche. Men gras ka toujou sove w. Se gras, se sa w fè ke Bondye ka di, ou konn sa k pase, m te gen yon pitit mwen ki te grangou, l te ba l manje, li mèt vin jwenn mwen. Ou konprann? E jiskaprezan, menm li mèt vin jwenn mwen an, sa se yon kesyon. Konbyen moun k al di w, konbyen moun ki mouri ki vin di nou, m te rive. Men ou wè, lè yon moun te fè byen, moun nan mouri, byen an ap pale toujou. Voilà. Ki fè se lagras sèlman k ap sove w. Sa vle di, ou mèt pa fè pitit. Ou te okipe yon pitit. Non w lonmen pou tout letènite. Pase pitit sa a, tankou m gen yon matant mwen, yon gran sè grann mwen ki pa t fè pitit. Men mari l te fè yon pitit, li te pran pitit lan. Kounye a l mouri, li nan kay matant mwen, tout moun ki te pè matant mwen an te renmen l e l te renmen matant mwen an. Ke matant mwen te fè l, ke matant mwen pa t fè l, se pitit li l ye. E lè n ale nan kay lan, se wè pou wè kòman l resevwa nou. Ok, se byen. Ou pale de, ou te pwoche sou, apiye sou peche, paske ou di peche se, tout moun fè peche, men e povrete, just, èske ou pa panse povrete pi lou ke peche? Piske povrete rann nou, nou rann, èske ou pa panse povrete rann nou peche? Bon, mwen menm sa k fè m pa ka di w ke povrete pi lou ke peche. Ann di ou pòv. Ok. Ou gen yon bann wòch, ou gen yon bann gwo wòch bò lakay ou. Ok. Ou di bon, moun konn ouvè pòt yo, van fèmen l. M pral kòmanse pran gwo wòch, m vann wòch a 1 dola. Ok. Ann di w vann 1000 wòch nan yon jou. Èske w pòv? Ou fè 1000 dola. Non. Sa di ou ka soti a wòch la ka soti. W ap fè 1000 dola pa jou. E si w ka panse a wòch lan, gen anpil lòt bagay ou ka panse kounye a w gen 1000 dola nan bouda w. Ou konprann mwen? Se parès nou. Se nenpòt lè w kite nenpòt bagay moute sou do. E tankou m ta di w, mwen avè w nou gen lontan n zanmi epi yon lè ou di m konsa, bon Veronica m pa vle pale avè w ankò. Se swa m di bon, jan Eddy pa vle pale avè m ankò, li kapab gen yon move jou paske tout moun ka gen yon move jou. M pral poze m jiskaske jan Eddy pran san l li panse avè depi avè konbyen tan nou byen pou nou repale. Oubyen m ka di, oubyen m ka tounen rele tout moun, al di men Jean Eddy pa pale avè m, men sa m te fè pou Jean Eddy, men sa Jean Eddy te fè pou mwen, m pa ka konprann. M touye tèt mwen pou yon bagay alòske w te ka sèlman pa byen, ou te gen yon move jou, pase bagay lan sou mwen, tout bagay. Bon, se sa paske fòk moun dakò antann avèk moun. Fòk moun dakò rejwenn moun, pataje dè zide avèk moun, just lè moun nan fache, gen de moman moun nan kapab gon moman ki li pa an bòn imè, li sa ki koz li fè de, m ta di dè zak malonèt. Men depi l chwazi, depi l konsyan, l pran konsyans pou li jwenn pou kontinye, m t ap twouve ase enpòtan pou nou kontinye. Ok. Ah, wi, wi. E pafwa, menm lè w desann nè lan, m kapab pale avè w epi w di, ou konn sa k pase zanmi m, ou gen rezon. Ou gen rezon, se vre sa w di an. Ou konprann mwen? Eskize m, epi nou rekòmanse. Mwen pa gen anyen non. Peche se domèn lòm. Ou ka voye moun, ou pa ka toujou ka konsidere moun. Men 12 janvye te ban nou egzanp lan. Lè blan meriken t al tranble tè nou an. Hein? T al eseye nikleyè, epi fè tè nou tranble. Tout moun e pa deyò yo te dòmi? Deyò, vwala. Ki moun ki t al dòmi sou lajan yo? Ki moun ki t al dòmi sou lajan yo? Ou menm ou fokis, ou fè konprann. Ok, men ap eseye ba nou ti konsèy talè pou kamera. Wi, mwen ranje kamera m nan wi, m pa konnen si l toujou konsa toujou. E just, e, bon, mwen wè Veronica trè byen. Èske ou wè m trè byen? Mwen m wè w trè byen. Èske tèt mwen koupe? Èske anlè, nan nivo tèt sa la koupe? Non, tèt ou pa koupe. Ok, Paula tou, just, m wè w, sèlman m pa wè yon espas vide, men li nòmal. Li pa mal, li bon nòmal. E paske w pa wè, èske w wè m byen kounye a? M wè w trè byen. E, kounye a la, m pa wè, non, kounye a w desann li twòp. Ok, m ret la, konsa. M wè w byen la kounye a. Ok? Ok. N ap vanse. Alò ke, m dakò, de atant apwòch ou fè yo, ki vrèman vanse, men ann vanse non. Ann vanse non. Sa w panse de kilti yon peyi avèk moun? Èske ka gen evolisyon san kilti? Hi Angel. Anpil respè. Mèsi anpil tout. Bon. Salut Angel. Bon, pou byen di w, on moun ki pa respekte kilti l, ki pa renmen kilti l, li pa renmen tèt li, li pa respekte tèt li. Pase mwen, e mwen kwè, tout tan on moun ka vwayaje, li bon. Tout tan w ka vwayaje, tout tan w ka fè avanti, li bon pou w paske ou pi, ou vin pi si de kisa w, de ki moun ou ye, de kisa w vle antreprann nan lavi w, de ki chanjman w ka fè. Alò ke kisa, daprè kisa kilti reprezante nan lavi moun? Mwen menm, kilti reprezante tout pou mwen. Pase m sonje lè mwen fèk antre isi, gen, bon, pa lè mwen fèk antre isi, m te ka nan yon 6 mwa, men m te trè avanse Ayiti, m te konn anpil ti mo anglè mwen, ki fè li pa t pran m tan pou m te konprann anglè. Petèt ke lè m te fèk vini an, gen blan ki te konn fè frekan avè m, men osito apre 6 mwa, gen youn ki di m, Ey, kote w soti la? M di m sot Ayiti. Li di, oh, se yon just come, m di konsa m sot Ayiti. Epi li di m konsa ke, m di si sa fè m yon just come, wi m se yon just come. Li di bon, sa fè tou ou te esklav mwen. Ou konprann mwen? M di non cheri, mwen m se pitit Desalin. M di konsa, si l pa nan istwa pou al reli l paske m pa ta ka esklav ou. Ok. Sa, Ou konprann mwen? Ok. Lè w pale de, lè w pale de, ann fè yon menaj de istwa avèk kilti nou, pou nou wè, pou nou, avèk moun yo rapid. Ou mèt fè yon ilistrasyon, ou mèt ouvè kò w, pale, just enpòtan paske w se yon istoryèn, e m konnen w ke ekri de liv sou Jean Jacques Dessalines, sou Toussaint, e m kwè Wi, m poko ekri sou Jean Jacques Dessalines non, sa rete pou yon lòt tan, nou, m te ekri sou Toussaint, m te entwodui Toussaint nan memwa l, e Bondye pou mwen, m te travay pou Deval Patry, ki te mè Boston, epi li te fè m, bon, se te deal sa m te fè avè l, ke m travay avè l, pou l ka ede m jwenn maniskri Toussaint an. Li te kenbe pawòl li, m te jwenn maniskri Toussaint an, epi m te ekri, mwen prezante w ewo m nan jounal li. Se Gérard Marie Tardieu ki te pibliye li nan Kopi Vit, e l ap vann Ayiti jiskaprezan. L ap vann Ayiti. Ok. E kòm m konnen blan meriken an, tout sa w ap fè fò w pase pa li. Alò mwen menm, mwen menm, mwen fè yon jan ke mwen pibliye afè m Ayiti pou m pa pase pa pèmisyon blan an pou m ekri sou zansèt mwen. Ok, se enteresan, m dakò avèk sa. Ann gade non. An sakrifis ewo sa yo fè pou nou, etanke moun, ann di aktyèlman an Ayiti, èske n kapab di Ayisyen ta dwe yon pèp ki viv avèk fyète, pou jan yo, yo ta dwe viv avèk wonte pou yo aprann pran konsyans e pran konsyans de eta yo pou yo vanse? Bon, si pou n ta rantre nan sijè sa, gen anpil bagay pou n ta rantre. Premyèman, relijyon. Relijyon se pi gwo pwoblèm nou. Paske on pèp ki pèdi idantite l, paske mwen kwè ni pastè ni sè legliz k ap rantre, kote on Ayisyen rantre, premye, pa premye bagay yo rekonèt ou se pa vodou. Pa vodou, vwala. Wi, vodou an pou kò l li bezwen remanye. Vodou a bezwen remanye. Vodou an pou kò l. Vodou s on bagay malere pa t gen, malere ta dwe sèvi avè l pou edike. E si malere an te fè jan m di w lan, kòmanse pa achte yon wòch, pran yon wòch pou vann, pou fè kòb, pase Bondye ban nou lanati gen anpil bagay pou nou fè, pou nou fè kòb. Pou dekwa ke si Anje di parèt devan m di m, o m pral touye frè l, pou m di l nan ki kondisyon w pral touye frè w lan, mwen menm m pa moun ki konn touye moun, m pa ka ede w. Mwen menm k ap pale avè w la, m manbo, m prèske pa menm travay pou pèp pa m. M travay pou blan, paske blan li menm se yon mari k ap pran lòt fanm, li bezwen fè rete bò kote l. Ou konprann mwen? Li pa bezwen touye moun. Li pa bezwen bay moun gwo pye. Li pa bezwen bagay, bagay sa yo pa, bagay sa yo se sòseri, e sòseri se de ewopeyen l soti. Li pa soti d'Afrik. Pa gen sòseri nan diksyonè Afrik. Vwala. Men anpil moun, e sitou moun kretyen ayisyen, depi yo wè vodou, yo di se dyab, yo di se malfezan, yo di se krim. Just e. Enben bon, ann pran egzanp e di, si grann ou konn vole, kisa vodou ap reprezante pou ou? Si grann mwen konn vole. Si manman w konn fè krim, manman w konn touye moun, kisa vodou reprezante pou ou? Dyab. L ap reprezante yon move bagay pou ou. Yeah. Konprann mwen? Men mwen menm m leve ak grann mwen, m leve ak grann mwen. Timoun bezwen fòs, grann mwen ap di w konsa achte 2 pye bèf pot ban mwen avèk siwo kann, m ap fè yon siwo pou m fè timoun nan gen apeti pou ou. Ou konprann mwen? Mwen menm se sa m leve. Tankou moun nan gen yon grip, grip la pa janm rete, grann mwen gen siwo pou grip, li gen siwo pou flèm, li gen diferan bagay, mwen menm se a sa m leve, m pa leve, m pa leve wè grann, wè okenn moun di, oh manman m te mouri e grann ou ki te touye l. Sa vle di vodou te gentan reprezante yon lòt bagay pou mwen, epi mwen gen yon lòt bagay nan vi m ankò ki te pase m. Lè m gen 7 an, m ka di w m te mouri, sèkèy mwen te fèt. Lè manman m al kot, al, al, al kay ougan avè m. Lè manman m al kay ougan, nou pase 3 ougan, chak ougan di pitit sa p ap antre lakay mwen. Twazyèm ougan an menm bay manman m tout badji an, bay tout lajan badji, li di men ale, le moman ke l voye, li pot lajan an bay manman m, manman m pran lwa. Ok. Lwa manman m, lwa manman m geri m. Lwa manman w geri w. Ou konprann mwen? E lwa manman m nan anvan l geri m, l al kot on bòs ki rele bòs Masèl Hinche, li di bòs Masèl konsa, fè 2 sèkèy, yonn pou pitit lan, yonn pou moun nan k ap fè l lan. Ou konprann? Alò, lwa manman m, si jij Hinche lan ap tande m, lwa manman m nan, bon, lè moun nan wè manman m pran lwa, manman m pran manchèt, l al koupe on pye mestiye, moun nan gentan al pote plent lapolis, se polis ki vin arete manman m. Oh! Tout bagay sa yo m ap gade. Lè polis yo vin arete manman m, kounye a menm, lwa di li pa pral san moun. Lwa di li pa pral san timoun nan. Polis yo menm di, non timoun nan pa ka ale. Lwa al avè m kanmenm. Ok. Tribinal lan. Lè yo rive nan tribinal lan, jij lan di, mwen pa ka rete. Kounye a, y al nan yon legliz katolik, kote m te nan lekòl Mè Hinche lan, y al fèmen m nan legliz lan. Ok. Kounye a, lwa ale. Lwa a di mwen menm, mwen menm, mwen te, alò, papa m ap di m aprè, m te rale manchèt mwen, m te koupe pye mestiyen, m te di, kèlkeswa moun k ap touye timoun nan, m ap koupe tèt li. Piske madanm nan vin mennen m devan tribinal, lè m rive, si l pa pot yon te bay pit la, m ap fout koupe tèt li. Jij lan di, enben madanm, ale, al fè sa pou fè. Kounye a, lè avèk tout lwa nan tèt li, oubyen? Wi, wi, ak tout lwa nan tèt li. Lwa al devan jij. Lwa al devan jij. Bon, sa k pi mal lan, 2 polis yo devan, 2 jandam yo devan, lwa a dèyè. Lwa a menm ap ranse avè lwa a di, oh, e konsa yo arete moun bò isi. Polis ap di, je vous en prie madame, je vous en prie madame. Jiskaske n rive nan tribinal Hinche. Oh, Wi. Sa, m te dwe viv eksperyans sa. Wi, ebyen, si w konn sa k vin pase m, lè m vin pati, m vin retire tout bagay sa yo. Si w kote w konnen moun ap pale w de de kretyente, yon bann tenten, epi m vin nan yon lòt peyi, ou konprann mwen, m vin amerikèn, m vin nan yon lòt bagay, enben konsa yon lè, men m te konn danse fòlklò, m te nan lekòl yon kote ki rele West Roxbury High School, se la m gradye an 91. Kounye a, etan m lekòl lan, mwen gen yon pwofesè ki rele pwofesè Theodat ki te konn fè bagay kilti avè nou. M te konn al danse nan inivèsite, nan fakilte, m al danse fòlklò. Ebyen, si w konn sa k pase m, yon lè li di m gen yon gwoup moun ki bezwen aprann danse fòlklò, èske m ka toujou aprann yo? M di wi, men l pa di m se nan yon peristil m prale. Epi se konsa, lè m rive, m wè se yon peristil kay yon ougan k rele Neyite Decimus nan Brockton, Massachusetts. Ebyen, depi deyò a, m ap desann eskalye pou m desann nan, gon yon lwa k moute yon moun anndan an. Moun yo m ta pral aprann danse an, gentan pran m depi nan kòlèt lage m atè. Mwen menm, lwa pale de tout sa m sot di w lan. Tout sa yo fè pou mwen, mwen menm se kriye m tonbe kriye. Ou tande? Voilà. Bon, sa se enpòtan bon a pataje paske ou fè konprann ke nòmalman, men sa w fè konprann nan, daprè jan w rakonte m nan, ou fè konprann tou ke vodou a se yon kilti ki nan san, paske l fè santi, li bay emosyon, li bay santiman. Tout kriye m tonbe kriye an, Ange, se paske tout tenten sa yo m ap fè, mwen bliye. Mwen bliye sa k fè m ap viv toujou. Ou konprann mwen? Paske si se te desizyon Bondye a lwa sa yo, mwen menm avè w nou pa t ap konnen. Paske m te gen setan. M sonje tout lè m fin geri, lwa a di pou y al antere m nan yon tou, pou yo, pou m, aprè 3 apèl, pou m di wi m pami lè vivan. Oh! Men se sa k fè tou mwen menm, ou p ap janm tande mwen menm, mwen menm, lè moun konn ap pale mal vodou, bouch mwen konn plen pou m pa janm ouvè bouch mwen. Ok. Pase si gen yon byen nan vodou mwen menm mwen m ka di w wi gen yon byen nan vodou. Gen yon byen nan vodou. Just si gen mal se fason moun yo di. Vivan jodi an pou m di w. Wi. Ok. Bon m poze kesyon la, èske lwa danse nan tèt la se yon bon bagay? Bon m poze kesyon sa. Kisa k gen pou l pa bon bagay lan? Lwa a se yon zanj li ye. Ki sa k bon ke zanj Bondye danse nan tèt mwen? Ki sa k pa bon ladan l? Èske l vin danse nan tèt mwen pou l fè m mal? Èske l vin danse nan tèt mwen pou l fè moun mal? Paske mwen menm, mwen m konn wè lè grann mwen gen lwa, tankou grann mwen konn ap, m gon matant mwen ki rele Clara, Clara Sully, nou ka mande l. Clara se yon ti dam ki te renmen mache anpil, ki te gen anpil zanmi. Lwa a konn vini l di Clara fè 3 jou anndan. Tèl kafou pa ale, tèl kafou pa ale. E lè lwa, e lè grann mwen gen lwa yo, yo aprann mwen chante, se pou m retounen chante anba yo jiskaske yo kite m al jwe. Yo pa janm fè m mal, yo pa janm di m al fè moun mal. Sa, se man li mete prensip nan lavi moun yo. Wi. Si lwa se mal, kòman fè pastè al kay ougan pou yo pwazone mikwo pou lòt pastè? Kòman fè Marie Louise, Marie Louise ki tap bay moun Jezi Kris an konfesyon an, tal pran pren koulèv pou setan? Tout lèm timoun Marie Louise ap feraye. Men gen anpil pastè tou kale Jiska prezan pastè ap pran pren. Pastè ap mache al pran pren pou setan, al tout bagay. Poukisa? Alò se lwa ki gen pwoblèm? Èske se pa moun yo, èske se pa moun yo, moun ki pa bon oubyen se espri yo? Paske se yon sèvis w al mande l, li fè l pou ou paske li pa fasil vin pou kò l pou l fè l pou l di w l ap fè tèl bagay. Wi. Bon, se sa vrèman enteresan. Ebyen, yo di ke Jezi te vin mouri pou peche, pa vre? Ou konn bagay sa? Bon, m tande bagay sa, m pa konnen l. E menm jan yo ban nou Notre Père, kisa Notre Père te ye? Si w al nan YouTube, al gade Conseil de Nicée, w ap wè ke Notre Père se yon priyè ki te fèt, ki vote, e lè yo vote sou li pou l Notre Père, yo di nou pral asire ke pèsòn pa fè yon lòt Notre Père. Kisa Bib lan di w? Se nan jaden dèzoliv Bondye te bay Jezi. Vwala, ou di yon gwo pawòl la. Ou di ke Notre Père, se yon priyè ki yon moun te ekri, epi al vote pou li, pou yo asèpte. Wi, sa se lè Ewopeyen te bezwen yon priyè pou yo priye Bondye. Men moun yo, men nan Bib la di, moun yo di e Jezi, e Jezi te montre moun yo priye sa. Wi. E, bon, wè, ou konn sa k pase, se sa k fè wè, chak sa m ap di w, mwen di men kote pou nou jwenn li. Lè yon moun di w yon bagay, ou kwè nan sa moun di w lan, se pi move bagay, ou tounen zonbi moun sa. Zonbi, just ou dwe al chèche. Ou tounen zonbi moun sa. Ou wè mwen menm tout sa m di w, mwen di w bòs Masèl nan Hinche, ki te fè sèkèy mwen. Ok. W ap jwenn, si w pa jwenn bòs Masèl, bòs Masèl gen yon pitit ki rele Nounouz. W ap jwenn Nounouz. E tout sa m di de Hinche, nenpòt moun Hinche ki konn Madam Alfred ka verifye sa m di w la. Wi. Sa vle di, di yon moun yon bagay, ap vin ekri, ap vin ekri manti bay mwen, mwen menm, mwen menm mwen ka di w, tout sa ki bon nan Labib soti de vodou. Tout sa k bon nan Bib la soti de vodou. Tout sa k verite nan Bib la soti de vodou. Yon ti esplikasyon. On esplikasyon tankou peristil, e egliz an ebre se peristil. Legliz an ebre se peristil. Legliz an ebre se peristil. Sa se yon e afè bagay Moyiz, Moyiz te nan dezè. Non, lè Moyiz te nan dezè lan, lè Bondye te ba li 10 kòmandman, 10 kòmandman te gentan ekri nan premye Bib ki te ekri pa rèn Asèt, madanm Oziris, madanm Osiris, fè premye Bib. Premye Bib lan make Liv dè zansèt oubyen Liv dè mò. Liv dè mò. Nan liv sa a, w ap jwenn 10 kòmandman. Talè, talè. Gade, si nou, gade, pataje live sa ankò mwen, m ap fè pou pawòl sa. Pataje live la ankò. Ban mwen booster ankò. Ki ase enpòtan. Ban mwen booster ankò. Ok. Mwen di w. Premye liv ki te ekri, kòman l te rele ankò? Liv dè zansèt oubyen Liv dè mò. Liv dè zansèt oubyen Liv dè mò. Sa te avan sa ke nou rele Bib la. E ou di ke. Wi, ou ka al nan YouTube, ou ka al chèche l. Yeah, ou di nan legliz, nan lang ebre, pa sa? Li te rele peristil. Peristil, se peristil yo dekòtike nan ebre ki vin nan legliz de nos jours. Wi. Wi. E tout koulè, tout koulè mouchwa w ap wè yo, tout koulè sa yo nan peristil lan. Waw. Alò, on moun k ap vin ba w manti, k ap kwè pase pastè a rete, pastè a di w sa l vle. Nan tan sa, madanm pastè a, se li sèlman k ranmase lajan. Pastè a, madanm pastè pati, gen viza, pitit pastè gen viza, tout fanmi pastè gen viza, ou menm ou rete la nan yon sèl legliz pou 20 tan, ou pa fè yon pa. Ou pa janm fè yon pa, jiskaske w mouri la dan la povrete. Wi, sa k pi mal lan, si moun yo ap vann grenadya, yo kite grenadya yo gate pou y al tande pechè a k ap radote nan tèt yo. Oh oh. Bon. Se sa nou manke Ayiti, se leve pou nou leve. Depi 1807, legliz antre nan peyi a, kote nou rive? Legliz antre menm lè avèk Ameriken. Wi. Kote nou ye? E nou gen plis ke kretyen aktyèlman la nan peyi a. 1810, yo vini asinistre, yo vini asinistre, se grangou nou grangou konsa, se anyen nou pa ka fè pou tèt nou konsa, chak ti bagay diri yo ba w yon bib. An avan. E, men gon moun ki mande kote w jwenn bagay sa yo, just, m ta renmen w pou raple l, just kote w te kote li ka wè jwenn yo. La, la fon ti kole, just aranje sa. Alo. Ya, ok. Wi. Ou vini? Tout sa m di, m di kote pou m jwenn yo. Ke moun nan al chèche. Pase revelasyon, tan revelasyon Bib ap di w lan pase deja. Ok? Pase. Konnya la, konnya la se tan pou n al chèche, pou n al chèche konnen. Alò, nou, ou fè konprann ke nou nan yon tan, tout bagay yo deja pase, kounya se konesans pou n aprann konnen, se istwa pou n chèche. Konesans, wi. M pa ka plede di tout bagay, tout bagay, tout bagay, fò m di w men kote pou al jwenn li. Ou voye moun yo sou YouTube, men kote pou al jwenn li. Al tcheke, al tcheke, al tcheke legliz, orijin legliz, mo legliz. Wi, ou menm ou kole nan la Vyèj Mari, la Vyèj Mari, pou m ap gade lòtrejou, fèt Bwa Kayiman, moun yo ap fete Asanpsyon. Men premye la Vyèj lan, se yon fanm nwa l ye. Yon fanm nwa. Se yon fanm nwa l ye, sispann met ajenou devan fanm blanch. Sispann pran vye foto vèvè a vye foto sen pou ap mete lakay ou. Moun sa yo e blan yo ye, yo pa nan enterè w. Yo pa nan enterè w, paske blan deja rayi w, Yo pa nan enterè w, yo diferan avè w. Moun sa yo se moun, kote w wè men dread mwen an la m ka fè yon mwa m pa lave l. Blan pa ka fè yon jou yo pa lave cheve yo non. Oh, oh. Alò e moun sa yo kounye a la, bon moun blan ta gon on blan parèy yo. Se ou menm yo ta ba ou l pou sove, yo pa t ap kenbe l pou li? Yo t ap kenbe l pou li, yo pa t ap janm ba ou. Kounye a menm pwason nan peyi w wi, lannwit yo vini yo peche nan peyi w, yo pran pwason. Nenpòt sa w gen bon nan ou, yo pran l wi. Alò yo menm yo ta gon bon, yo ta ba ou l? Oh wi, sa w di a. Men gon moun ki poze yon kesyon, li di kisa w panse, e kisa w panse aprè lanmò, ki kote w prale? Yon moun ki poze yon kesyon konsa, kisa w ap di l? Bon, mwen menm mwen pa rive jiskensi, m pa rive, m pa renmen kòmante sou bagay aprè lamò. Men nou menm, nou menm an Afrik, nou vini, nou tout, nou tout se yon zansèt ki retounen. Nou tout se yon zansèt ki retounen. Ki retounen. Sa vle di ke nou ka pale de enkarnasyon la? Wi, ou te ka yon gran papa w, ou te ka yon tonton w, ou te ka bagay. So nou tout refèt. Nou tout refèt. Nou tout refèt. W ap gade, gen moun ki ka gade w ki di, ou sanble a gran papa m, ou sanble a yon gran tonton m, ou sanble a sesi, ou sanble a sela. Ou konprann? Alò, nan vodou, se sa nou konprann. E lè nou mouri, tankou kounye a la nan vodou, grann mwen ke m aprann tout bagay bon nan vodou, nan men l. E grann mwen kounye a la, ou ka di li anba dlo. Anba dlo. Men nou pa, èske nou pa fè dènye bagay pou li? Li anba dlo. Gen dènye bagay pou fè, bon, ou kapab jiska menm pran nanm moun nan. Menm pran nanm moun nan, mete l nan kwis, mete l bò kote w. Ou ka fè l vin yon lwa? Wi. Ok. Mwen menm, Ou kapab. Men konsa tou, gen de mò tou, pase grann mwen wè la, grann mwen pa t nan rans a moun. Gen de mò tou lè yo mouri, pito kite yo an repo. Pito kite yo an repo, paske mwen sa di a. Sa di a e sa. Wi. Paske twòp tolerans, nou dezòd de nos jours, gen moun ki pa dakò bagay sa yo. Wi, wi. Ou pa vle kwè l, sa se zafè pa w. Men w ap kwè si yon bagay pral rive w la, ou santi bon nan jou vole. Kite w pral fè, kite w sou yon moto la, ou pral fè yon aksidan. Ou pa ka di w pa santi yon bagay vole nan kò w. Ok, m la wi. Mwen la, mwen tounen pou ke nou pale paske m wè yon moun ki te sone bay telefòn mwen. E Veronica monte ankò. Monte ankò paske ou gen anpil bagay w ap pale, ki w ap pataje ki ase enteresan, ke mwen vle kontinye avè w tou avèk poze w de kesyon. E ou mèt tounen. M pa konnen, bon m wè si l te fèmen, m ap m ba w aksè ankò. Ok, li just li ouvri. Li ouvri. Veronica, just tcheke ankò pou ka rejwenn nou, paske li ase enpòtan pou ke nou kontinye avèk emisyon sa, kote ke nou gen yon bann bèl, bèl, bèl deba k ap pale. E Veronica, gon bagay li di la, mwen pèsonèlman, m pral fè rechèch sou yo, kote l di ke legliz nan lang ebre te rele peristil, e m panse gen moun ki pa dakò avè w. W ap mande, w ap mande Lisette, li konn anpil koze cheri, li konn anpil koze, anpil bagay, e li pale anpil bagay ki ase enteresan. Ok, madam Lucille, ou monte, se vrèman enteresan. Lisette, Lucille la. Se vrèman enteresan, e dam nan, istoryèn nan te la, li, mwen ap bay la koupe, bon m pa konnen ki sa k koz, li koupe, m panse ke li te kapab retounen. Li kapab retounen pou ke li kontinye avèk kesyon yo. Paske gen kesyon m ta pral poze l sou, e li poko fini vrèman reponn mwen sou kesyon sou afè Jezi ki te vin mouri pou peche, èske n twouve ke se yon bon rezon? Èske n twouve ke Jezi li menm li te fè bon chwa piske l te vin mouri pou peche? E si l te mouri pou lapovrete, èske n panse sa pa t ap pi bon? Just depi Veronica pa monte, m kwè ke m gen Francky la. Ok. Veronica, ou mèt monte, monte ankò Veronica. M wè w voye peyi a, ou mèt monte ankò. Monte, monte live ankò. Ou la? Monte live pou n kontinye pale. Toujou teke, mwen teke de ti imaj tonton yo pou n ka kontinye dyalòg la ki ase enteresan. Moun yo ap tann ou. Moun ap tann Veronica, moun ap tann ou pou n kontinye pale. Ou pa bezwen al chèche, ou pa bezwen al chèche anyen. Just aprè sa regle. Depi ou pale, m konnen ou se moun ki pale avèk prèv. Men Veronica koupe live la pou l al dèyè prèv pot ba nou. Nan poze kesyon, l al chèche prèv pot ba nou. E ki ase, men l ap vini, l ap vini, paske m gentan konnen ke li gen anpil bagay pou l pale. E se yon moun ki vrèman renmen kilti l. Veronica, cheri, just monte, monte vin jwenn mwen, monte vin jwenn mwen nan live la. Ou pa bezwen ekri anba l, just ou pa bezwen ekri anba l, monte pou n pale pito. M ba w aksè a deja. Ban m wè. M pa t al chèche okenn prèv, m t ap eseye pou m moute, paske se ou menm ki fèmen m. Li pa mwen k fèmen w non, li fèmen pou kò l. Antouka, bon nou la. Nou la. Eskize m wi moun yo. M pa tekno, m pa eklere. M panse se prèv ou t al chèche. M panse se prèv. Non, non, m pa bezwen tout sa. Vwala. Non, tèt la la, men ou ka bay moun yo prèv fason pou moun yo kapab. Mwen di moun yo. Mwen di moun yo. Ok, gen yon moun ki di ki diferan ant paradi ak lanfè. Wi. Diferan ki gen nan tou lè de paske se moun ki fè l. E pa Bondye ki fè l. Bondye fè nou tout, non sèlman pou nou viv a kè kontan, pou nou viv byen, e kè kontan sa ap fè nou ere. Ou konprann mwen? Se nou menm ki nan rayi lòt, bagay lòt. Lontan Ayisyen, tankou manman m ap di m lè l antre isi, nan 1980 yo, si manman m antre yon kote, li pa ka pale anglè, yo gentan al chèche yon lòt Ayisyen ki pou vin pale pou li. Tèlman Ayisyen pa t konn ap kite tout epòk, tout epòk 70 yo, blan t ap mande Ayisyen pou antre nan peyi. Kounye a la ou wè, y ap voye nou tankou chen. Ou konprann mwen? Olye ke n ta. Ou konprann mwen paske nou fin pèdi diyite nou. Nou vin pèdi diyite nou. Èske se pa mizè, koripsyon ou panse ki fè n pèdi tout valè nou konsa devan je etranje a? Wi, enben si m vin pèdi diyite m, nenpòt sa w di m fè, m ap fè l. Lontan Ayisyen te konn di e pa mwen menm. Ou konprann mwen? Non, m pa fè bagay konsa. E konsa Ayisyen te, Ayisyen te pèp ki te pi prejije, m pa di prejije a te bon pou nou. Ou konprann mwen? Pase nou an sans li kraze nou. Pase travay se libète, kèlkeswa travay pou fè a, ou mèt te ap fè chany. Ou just mete nan tèt ou m ap fè chany lan pou 1 an. Lòt ane, depi w annik di sa, e tout sa w di Bondye tande. Pase Bondye se nan kè w li ye. Bondye pa nan okenn legliz. Bondye pa nan okenn liv. E mo sa m renmen. Bondye se nan kè w li ye. Ou konprann mwen? Sa vle di, tout tan ou mete pozitif nan kè a, ou gen plis Bondye. Se gen plis Bondye. Waw. Ou konprann mwen? Bondye pa rete bò kot moun k ap plenyen tou. Ok, moun k ap plenyen. Bondye pa rete bò kot moun k ap plenyen. Bon, ou pa wè Ewopeyen, Ewopeyen bo Jezi, Jezi, ou pa wè sa lajan ameriken an make? Nan Bondye nou kwè. Se sa, se sa. Paske gen anpil moun ki pa kwè nan Jezi a menm, ki pa kwè nan Jezi ditou. Wi, de ki lakyèl? Pase li menm, li menm poukisa l te fèt? E Bib lan e pa pou te kenbe w nan esklavaj? Gen yon kote Bib lan di, si w byen, si w byen avè mèt esklav lan, si w fè bon esklav, lè w mouri ou pral nan paradi? Èske gen yon kote Bib lan di sa? Yon bon espwa ki pou kenbe w nan esklavaj. Sispann fè moun sòt. Sispann fè moun sòt, lè fini, kòmanse pa pran Bib lan, li l tankou yon liv. Paske Bib lan se yon liv ki gen plis vyolans ke tout liv. E se yon Bib ki, se yon liv ki kontradikte tèt li. Vwala, se sa. Men m wè moun yo kenbe l nan men yo tankou se pa okenn liv, se pa okenn liv yo te wè, men tèl kote, men tèl kote. Bib lan se la New England wi l t ap fèt. Tèlman King James, Wa James, ki te tèlman mechan, Wa James jan l te ye, l te masisi. Li te masisi avèk William Shakespeare. E m ta renmen nou refè cho sa pou yon moun al chèche pou l vin demanti m. Avèk William? Tèlman l te masisi William Shakespeare nan liv lan. Lè King James pa t renmen fanm, men poutèt pou l kenbe, kòman m ta di mo sa? Pou l kenbe non wa li, se pa sa m te vle di non, men mo a pa vle vini. E pou l ka kenbe estati li pa deyò, ok, li konn kouche avèk fi. Men sa l fè depi l kouche avèk yon fi, li tiye fi an. Epi yon lè manman l di l konsa, bon apa m tande tout moun ap di se mechan w ye, depi yo soti a, depi w soti a pitit fi yo, ou tiye yo. Li di manman se manti y ap fè. Kounye a manman an gon zanmi l ki gon pitit fi, yo vin marye pitit fi a avè l. Lè l vin fin marye a fi an, l kouche l, li tiye l. Lè manman an di m pa t konn si se te yon vagabon m te fè, yon nèg sal, yon tiyè m te fè, li tiye manman an. Se King James ki di, fè Bib lan pou l al a lalwa Bondye, pou l al a lalwa m tou. Eske lwa sa yo, sa bay avan Jezikri, avan dat yo bay yo di te Jezikri a oubyen se apre sa yo di nan? W ap wè se sèlman nan King James yo mete kote, gen yon bagay wi ki diferan nan King James, ou kwè pa nan li menm yo mete kote Jezi te fèt? Nan King James Version yo. Ok, many. Nan King James Version nan se ladann sèlman yo mete Jezi te yon jwif. Ok? E sèl ladann. Mwen m ta renmen yon moun vin demanti m. Wow. Bon, pawòl la lage. Veronica di yon pawòl la, li ta renmen yon moun demanti l. Bon, just, m panse live sa ap rete sou paj sa pou toutan, m panse gen anpil moun k ap toujou la, y ap gade l, y ap pataje l. E mwen menm, mwen gen de bagay m ap chèche, m ap gen de bout m pral kopye menm, m ap pran, m anrejistre sou telefòn mwen, e m ap reposte kèk bout ki vrèman, de kote w di de pawòl ki vrèman piman bouk, ke mwen mwen twouve ki vrèman enteresan pou mwen. M ap pran, e m bay. Lòs moun yo pa neglije pataje epi kòmante pa paj la pou ke nou di ki dout nou gen, kisa nou vle plis, paske la se enpòtan pou nou vanse nan. Wi, epi m sonje yon bagay tou nan Bib lan, m te twouve ki trè enteresan. Men Bib lan se yon liv ki tèlman tèt anba, se sa k fè m di yon moun li l tankou yon liv epi pran yon plim, pran nòt. Ou konprann mwen? Gon yon kote lè Moyiz sove, l al kay Jetwo an, lè l rive, yo di l li pa ka wè Jetwo, Jetwo nan yon seremoni pou zansèt yo. Nan yon seremoni pou zansèt yo. Zansèt yo. Jan w wè m di w lan. Kounye a menm yo di l l ap oblije rete deyò pou l tann. Pase seremoni an kòmanse nan aprèmidi, l ap fini nan demen maten. Kounye a menm, ski vle di Moyiz dòmi deyò. Nan demen maten, lè Jetwo parèt, Jetwo al rankontre avèk Jetwo di, se ou menm zansèt yo te di k t ap vini an. Zansèt yo. Premye pawòl Jetwo di avè Moyiz. Wi. Lè w pale de zansèt la, ou antre fò la nan melanj ke nou gen ki se istwa avèk vodou nou an wi. Enben lwa yo se zansèt nou. Lontan lwa te konn mache sou moun. Lwa te konn mache, yo te konn pran fòm moun, mache an moun, e mache sou moun. Wi, lwa yo se zansèt nou. Ou pa konn wè gon moun nan prizon, lwa a di demen si Dye vle tèl jou al pran moun nan nan prizon an. Al pran moun nan prizon an. Li gentan regle tout bagay. Kounye a la, lwa a pale avè w nan dòmi, pase si l parèt devan w, ou ka rele anmwe. Ou konprann mwen? Kounye a, just, sa k pase? Èske menm imaj oubyen menm. Danjere, moun vle rele yo dyab. Yo rele yo dyab. Men lè yon moun bezwen yo, yo pa dyab. Tankou Bawon di, lè yo bezwen l, yo rele l papa, lè yo pa bezwen l, yo rele l fatra. Fatra. Sa enpòtan. Men tou, yo fè konprann tou, Bondye, kòm ou dakò avèk egzistans Bondye, Bondye te konn mache an moun tou, an pèsòn tou, yo te fè nou konnen, menm jan espri yo. Bondye nan divinite l, li tounen sa l vle. Vwala. Bondye nan divinite l, li tounen sa l vle. E Bondye fè 6 mwa fanm, li fè 6 mwa gason. Waw! 6 mwa fanm, 6 mwa gason. Wi. E sa k fè nan vodou nou di manman m Yawe, papa m Yawe. Manman m Yawe, papa m Yawe. E mo Yawe, Non Yahweh a, menm nan Bib la, e nan Bib la yo itilize l tou pou Bondye. Bondye nan syèl la. Jan moun yo nan syèl, nan Bib la di Bondye nan syèl. Paske gen moun lè nan Bib, lè gen de moun. Bondye, Granmèt, Most High, Jah. Tout sa yo non Bondye. Kòm mwen di w nan divinite l. Bondye ka tounen yon fomi pou l sove yon moun. Li ka tounen sa l vle. Ou konprann mwen pase ou te ka ta pral fè yon stroke la, yon vomi mòde w, ou tou pa gen stroke la ankò. Ou di yon bèl pawòl la. Se sa w di yon gwo pawòl. Ok, ann vanse, m ap vanse pou lòt kesyon, men n ap toujou rete nan kad sa ki vrèman enteresan. Nou p ap kite l. M te di w ke yo di Jezi te vin mouri pou peche. Ok? E m di w, si w panse l te vin mouri pou povrete, èske w pa panse ke li t ap pi bon? Piske Jezi vin mouri pou peche, men jiskaprezan nou toujou ap peche, e nou toujou dan lapovrete. Ou pa panse si l te vin mouri pou povrete pito, nou t ap sispann, nou t ap soti dan lapovrete e nou t ap sispann peche? Oubyen di w, frè pa m, si m te ka pare nan repete non sa a, li te ka pi bon pou mwen. Jezi a. Ou konprann mwen? Paske mwen menm, nan istwa, nan istwa Afrik, nan istwa Ejip, ki vle di, ki vle di esklavaj, nan, lè, nan istwa Ejip ki rele tè nwa. Tè nwa, vwala. Tè nwa. Nan istwa pa nou an, se Osiris, ki, ke nou rele Oziris an kreyòl, avèk Asèt, ki fè yon pitit. Pitit lan fèt pa loperasyon di Sentespri. Sa k fè pitit lan fèt pa loperasyon di Sentespri, pase gran frè Osiris, ke Bondye te fè anvan, moun sa yo se moun Bondye fè. Moun Bondye fè. A men l li mete premye moun ki te la. Menm syèl la avèk latè a te kole, Bondye dekole yo fè yonn anlè yonn anba. Vwala. Ok? Nan, sa se nan istwa tè nwa, tè dAfrik. Osiris, gran frè Osiris la ki te la anvan, Bondye te vin favorize Osiris. Kounye a, gran frè a fè jalou, fè jalouzi, li menm li pran Osiris, li koupe l an 13 moso. Li tiye l. Lè nou menm nou rele Dantò, Dantò, men non l se Asèt. Asèt, ok. Lè Asèt tande nouvèl lan, kounye a menm, li kouri, e, te gen lòt fi tou, tankou sa nou rele Freda a, li menm li tonbe kriye lè l tande nouvèl lan, Dantò menm menm pran cheval li, l al chèche nèg li. Lè l rive, li jwenn 12 moso, tan pou l jwenn 13. Li pran 12 moso an, li mete yo ansanm, li fè premye momi. W ap tande? Li fè premye momi. Lè l fin fè premye momi an, kounye a la, li vyèj. Kounye a menm, pa loperasyon di Sentespri, li fè trèzyèm pati an ki te bwa Osiris. Kòm m ta swete se granmoun k ap gade bagay lan la, m still p ap di mo an. Lè bwa a kanpe, li chita sou li, li vin ansent. Se konsa pitit lan fèt pa loperasyon di Sentespri. Pitit sa rele, pitit sa rele Hewou. Hewou le Grand. Menm jan w wè n ap rele Ti Jan an, gon yon Ti Jan le Grand. Ok. Yon Ti Jan le Grand. Pase Ti Jan sa, sa se pitit Hewou an. Ti Jan nou gen nan lwa yo. Sa se pitit Hewou. Ti Jan le Grand, gon Ti Jan gen yon gran jan. Ou wè Ayisyen konn di w, m ap vin sou ou an gran jan. M ap vin an gran jan. Se la mo sa soti. Premye pitit ki fèt lan rele Hewou. Dezyèm sa k vin rele Ti Jan an, Hewou vin marye avèk sa nou rele nan vodou, Je Wouj. Je Wouj. Ansanm avèk Je Wouj, Ti Jan le Grand, Gran Jan an fè pitit avèk Je Wouj ki vin ban nou Ti Jan. Ti Jan. Oh! Oh! Istwa sa yo, se de istwa ki soti trè lwen, ki vin ba nou. Wi. Vin ba nou. Ansyen non Afrik ki te rele tè nwa te rele Kèmèt. Kèmèt. Li ka ekri K-H-E-M-E-T. Ou ka jwenn li, History of Kemet, ou ka jwenn li. Moun ki fè piramid, kote ou wè Imhotep, premye nwa, premye doktè. Li te doktè fèy, li doktè tout bagay, premye mason, premye moun ki fè mason, li rele Imhotep. M kwè Ayiti n ap plede rele l Ipokrates, bagay n ap fin, n ap fout pran non ewopeyen pou nou rele moun yo, pou nou pa janm konn istwa nou. Fò nou sispann, sispann sòt. Sispann fè moun ap fè nou fè sotiz, ap fè nou di sotiz. Afè moun nwa pa ka doktè. Kote moun blan konn doktè? Tout 1802 wi. Ewòp ap gen ap gen pwoblèm nan operasyon. Se an Afrik yo tounen wi. Pou tranbleman de tè pase, Afrik ouvè ouvè pòt li bay Ayisyen. Ayisyen pa ale pase e kay blan yo bezwen ale. Depi kilè blan te renmen w konsa? Depi kilè? Depi 1807 wi blan lakay ou. Ou pa janm chita pou poze tèt ou kesyon? Vwala. Ah bon, si li la depi tann dat sa pa fè anyen pou nou, okontrè, yo plis mete nou dan la mizè, olye ke nou ta Wi, nan nwa tou. Nan nwa. Nan nwa. Mwen menm, mwen menm, jou m ta kanpe pou m ka wè yon moun blan, pi moun pase m, Bondye mèt pran m. Pase mwen menm m son negrès mwen ye, m chaje a kouraj, m chaje a kouraj pou m travay, pou m ka, pou m ka, pou m ka sa m ye, pou m ka fè sa m bezwen. M pa bezwen yon blan di m m kapab fè yon bagay pou m fè l. Ebyen, sa w panse de politisyen ayisyen yo ki toujou bezwen blan dèyè yo a? Ebyen, a pa m di w, premyèman, l pase nan zonbifikasyon. Depi w pa konn tèt ou, ou pa yon merd. M dakò. Pandan ke, pandan ke yo t ap pale de. Kote yon moun ka di m al touye w? Èske w panse yon moun ka ban, ki lajan yon moun ka ban mwen pou voye m touye w? Jamè de la vi, pa gen kòb, pa gen kòb ki egziste pou sa. Ebyen. Pa gen kòb pou egziste pou sa. E pandan w t ap pale talè a, gen de moun ki reponn, Lisette, Lucille, reponn yo di ke yo granmoun, lòt te di kilè gen timoun nan bagay la, lòt ap di pawòl la. Jòs kòm te gentan pase sou sa, m te jis raple sa. Ok. Ah, ah, bon granmoun nan bagay la. Bon, se bwa m te di wi, gen tout kalite bwa wi. Gen tout kalite. Ebyen granmoun yo ye, yo konprann. Ok. N ap vanse, ou te di m pa site non Jezi, m dakò byen. E m te, m ap tounen sou bagay avèk byen bagay. Si yon moun reyisi, oubyen si yon moun dan la povrete, Kisa w panse ki ka koz? Eske se moun nan t koz li t nan lapovrete? Eske se peyi a ki kenbe moun nan nan lapovrete? Oubyen eske se paran li ki koz li nan lapovrete? Bon, tout, tout, tout sa yon moun pase nan lavi w kontribye avè l. Men sa pa vle di ke pa gen yon moun ki kapab wè diferans lan e ede w fè diferans lan. Mwen, mwen menm, mwen menm, mwen, mwen, mwen pa renmen vante pou tèt mwen. Mwen fè 2 timoun, mwen ede 19 timoun. Ou konprann? Paske m pa ka di se, m pa, demen m pa nan men m. Demen m pa nan men m. Sa vle di, m pa konte sou pitit mwen yo lè m lè m vye m nan kabann m pa ka leve ki pou vin ban m soutni. M pa bezwen tann se 2 pitit mwen yo. Tout tan m kapab ouvè bwa m, ou konprann mwen, pataje avèk on moun, m pataje l. Ou konprann mwen? M pa pral vòlè pou on moun, m pa pral fè eksè pou on moun. Ou konprann mwen? Men tout tan m kapab, mwen fè l. Ok. Ou konprann? Wi. Se enteresan. Men, e kòm, kòm ou di m ke ou pa fokis sa, ou just kèlkeswa sa k rive yon moun, se moun nan, ou plis fokis se moun nan ki pou dwe pran destinasyon nan men, pa paran l, ni pa peyi a. Men yon peyi tankou Ayiti, yon moun ap pase. W ap viv pase an di, an di yon moun 21 an, ou majè nan tout, nan tout sans. Ok. Ou majè nan tout sans, nou menm se paske nou bon paran, tankou mwen gen premye pitit mwen ki gen 27 an, se kounye a l pral marye, paske mwen vle, mwen vle fè bon paran, paske kilti m, m sonje anvan grann mwen mouri, yon matant mwen te gen 36 an, li te ret nan kay lan. M pa pral di pitit mwen gen 21 an mete w deyò, m pa ameriken. Non. Ou konprann? Okontrè, m epole pitit mwen, li fini inivèsite, l al an Chin, pase m konnen se yon fanm nwa m leve, mwen di l konsa, al fè eksperyans an Chin, dekwa lè w parèt devan blan an, avèk yon lòt blan, y a wè w pale 4 lang, ou konprann mwen, y a wè w te fè 2 zan ap anseye an Chin, pou yo pran w. Se sa pou nou, mantalite sa pou nou fè travay. Vwala. Wi, nou konnen gon diferan, nou konnen nou pa nan peyi nou, nou konnen gon jan pou fè, chèche jan an fè l. Kounye a, lè w parèt devan, ou di, yeah, m vin chèche travay, m pale kreyòl, m pale espanyòl, m pale chinese, m pale anglè. Di m si, si blan pral ba yon blan travay lan devan w. Tèt chaje. Bagay yo anpil. N ap, m ap gen, m pral poze, m pral rete kèk kesyon m poze w, anviwon 4, 3 kesyon konsa. E, an kisa w panse, ann pran yon bagay, ann fè pase sou Ayiti ankò. Ann fè pase sou Ayiti ankò, yon peyi kote tout moun akiltire. Sa w panse, kòman w wè bagay sa? Bon, mwen kwè se tounen pou n tounen nan tèt nou. Ou konprann mwen? Paske ou kapab toupatou, men pa bliye kote w soti. Ou konprann mwen? Tankou m gen dwa renmen anpil manman moun, kòman manman moun ye avè l, men mwen menm m pa ka renmen okenn nan yo plis ke jan m renmen manman m ki fè m. Ou konprann mwen? Se menm jan avèk, e menm jan avèk Ayiti. Kounye a la, si w rive Ayiti, si w rasanble 20 Ayisyen, chak gen yon bidjè pa yo wi. Yo yonn nan bidjè yo pa pou Ayiti non. Non, tout Ayisyen gen yon bidjè. Ou konprann mwen? Nou vin tounen yon pèp k ap mache alanvè alòske Ameriken ou wè la, Ameriken renmen moun ki pa renmen peyi l. Depi w renmen peyi l pase l, li pa vle wè w. Li gade w kòm yon move nasyon. Depi w renmen peyi l pase l. Depi w renmen Amerika pase Ameriken. Ou konprann mwen? E dayè, Ameriken, bonswa Yvette, cheri. Ameriken renmen toujou, toujou renmen mande moun kote w soti. Epi, pli souvan lòt kesyon se kilè w prale. Kote w fin di kote w soti a, l ap pale w de peyi w. De peyi w. Ou konprann mwen? Alò, e ou, alò ou menm ki panse ou pral kite peyi w, ou pral vin pran peyi an pou yo, li p ap janm renmen w, li p ap janm respekte w. Pa pale yo, sou. P ap janm respekte w. E jou nou gen yon kandida ki anbrase dyaspora, pase Ayiti pa ka avanse san dyaspora. Non, li pa kapab. Li pa kapab. E m pa ka fèt nan peyi m. M pa ka fèt nan yon peyi pou ap di m ke m pa, ke m pa pitit peyi an. Tankou lè mwen menm, lè m al lakay mwen, fè avè m, m di konsa, nou gen lè konnen se Amerika m fèt, m ap pote de pye m nan bouda nou. Mèsi anpil Yvette e pou love la. E pataje live la Yvette, paske menm ke nou pa rete tèlman anpil tan, men toujou bon pataje a se enpòtan. Se sa k ap ede nou grandi plis, chak fwa moun pataje l, sa vle di anpil bagay pou nou. Ok. E si m ta avanse avèk ou pi lwen. Yo souvan di ke pwoblèm Ayiti se pwoblèm moun li ye. Ou panse èske w dakò a sa? Pwoblèm Ayiti se pwoblèm moun? Pwoblèm Ayiti e pwoblèm Ayisyen. Wi, pwoblèm Ayisyen. Se sèl Ayisyen ki ka ranje Ayiti. Men yo di. Se sèl Ayisyen ki ka ranje Ayiti. Dyaspora wè y ap eskli an. Se dyaspora ki ka ranje Ayiti. Paske w konn sa k pase, depi yon moun, bon kòman fè nou toujou bon toupatou? Ayisyen al Chili, yo bon. Ayisyen al Brezil, yo bon. Ayisyen pa ka bon nan pwòp peyi yo. Paske, Kòman sa fèt? Se paske lakay gen yon seri de prensip, disiplin ki pa gen an plas. Lakay la vin vid. Ebyen, kiyès ki kapab al retabli disiplin sa yo? Nou pou t fè l ankò. Ayisyen pou t fè l. Kiyès? Mwen menm la, mwen menm la Ayiti, mwen gen yon restoran, mwen gen yon boutik. Ok. Pase mwen menm, depi 16 an m la, blan toujou fè m konnen m pa lakay mwen. L ap toujou fè sa, konn sa. E m gen kay. M pa ka kite blan an fè pwen sou mwen. Ok. M fè restoran m, moun vin travay, ou touche. Depi lè m wè w pa ka travay, m di, ey, ou pa ka travay, gen lòt moun ki bezwen travay. Vini m pa pral di, oh, ou pa ka travay, w a vin lè w vle, non. Blan konn di m bagay konsa. Ou konprann mwen? Pase blan li menm, 3 zè pou w kòmanse travay, 3 zè 10 ou pa bezwen pèdi tan w antre. Ou mèt tou ale, e si w ap vin an reta 3 zè 5, rele yo pou fè yo konnen ke men w nan yon trafik, men gen yon aksidan ki fè w pa ka vini. Imajine w si w al aplike menm bagay sa yo, men kisa politisyen yo fè, yo mete nou deyò, pase nou sèlman bon pou transfè. Nou sèlman bon pou transfè. Ya manti. Ok. Ann di, èske ou ka gen kouraj site kèk non moun ann Ayiti ki petèt politisyen, ki petèt dè òm, ann di dè pèsonalite piblik nan plizyè branch, li kapab, ou kapab site non yo pou di ke moun sa yo, yo pa moun. Bon, mwen menm, m tèlman renmen Ayiti, m pa rantre nan politik Ayiti. Ok. Paske m sonje mwen te fè yon entèvyou avèk Michel Martelly anvan l te monte prezidan. Ok. Kesyon m se te si l te prezidan Dayiti, kisa l ta pral fè? E m te renmen tout plan l te gen pou Ayiti yo. Gad sa PHTK ap fè Ayiti jodi an. Mwen, pou m renmen peyi m, mwen renmen Ayiti, m pa ka rantre nan politik Ayiti. M ka di w ke, m ka di w ke Jean Bertrand Aristide te fè gran efè pou nou. Men gran, men Jean Bertrand Aristide, se pa yon moun tankou tout moun. Ou konprann mwen? Se moun ki te konnen ki pou peyi l t ap batay, ki pou pèp li t ap batay. Men moun sa yo nou gen nan politik pa menm konn ki moun yo ye. W ap gade, w ap gade, w ap gade prezidan nou gen la, Jovenel se ti chen Trump. Alò Trump di Ayiti se yon twou kaka. Èske w wè m ka rantre nan politik? Ou pa kapab. Men èske, èske li pase, ou pale de Aristide. M ta swete nenpòt moun, m poko fini non, eskize m, nenpòt moun ki ta vle fè yon jan pou Ayiti. Pase men Jean Bertrand Aristide retounen, se pèp lan ki pran l depi nan èpòt lan mennen l lakay li. E pa sekirite non. Ki fè li fon efè. M pa di l pafè. Pase Ayiti poko gen nèg pafè a. Nèg ki te pafè a se te Jean Jacques Dessalines. Jean Dessalines, paske li te fè yon travay. E moun k ap di ke Jean Jacques, Jean Jacques a Toussaint pa t menm se manti y ap bay tèt yo, se istwa yo pa konnen. Pase, pase Toussaint, anvan, anvan Toussaint al jwenn Bonaparte, li fè reyinyon a nèg yo. Li di depi m pa tounen, met dife nan peyi a. Li di depi l pa tounen. Depi w wè m pa tounen, se bezwen ewopeyen yo bezwen pran peyi a, pinga nou fè sousou dèyè yo. E Desalin fè egzakteman sa pou l te fè. E moun k ap vin pale vodou mal, sonje batay Ravin a Koulèv. Pale m de sa. Lè Tousen ap batay avèk Wochanbo, lè yo pa gen zam, koulèv leve pike moun yo. Pase tè a se pa nou l ye. Tè a se pa nou l ye, pa fout pa blan. Tout tan nou pa fè yon jan pou nou konekte, pou nou batay pou tè nou, se apèn nou tonbe kriye. E sonje mwen menm, yo kraze Ayiti, m pral ret an Afrik. E mwen m pa restavèk blan, m pap janm restavèk blan. Waw! M dakò, paske blan pa nan enterè nou. Jan w ap pale la. Pa gen, pa gen Kòman l ta fè nan enterè w? Kòman l ta fè nan enterè w? Sèlman se, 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 Kòman l ta fè nan enterè w? Mwen menm, mwen menm lè m te piti, lè m te piti Ayiti, menm krache w krache l ap li ka leve yon pye bwa wi. Gad Ayiti konnya. Ou konprann mwen? Nou enpòte plis. Sa vle di jou blan fout nou yon anbago, nou pa nan anyen. Gade, gade lè Clinton te mete nan bouda Aristide, anbago l te mete. Li mete anbago, li mete Toto ti soufri k ap retounen e bato ale. Ap fè chered, se pou n sispann fè makak devan blan. Ou konprann mwen? Blan pa janm renmen nwa, sitou Ayisyen. Sitou Ayisyen. Sitou Ayisyen k t ap di, sitou Tousen k t ap di kanta, kanta pou, kanta pou Angletè se ayigwaz mwen bat li. Ou panse yon blan pral renmen bagay sa? Ou pa wè sa sa Ayiti fè blan pa nan istwa okenn peyi? Non, se sèl Ayiti ki fè travay li fè dan lemond. Nan tout istwa. Èske ou panse de nos jours nou pa ka, nou pa ka. Nan tout istwa. Nou pran libète nou, nou simaye libète. Se sa k fè w wè nan tout, nan tout drapo Amerik di Sid ble e wouj lan kanpe. Ayisyen kounye a la, e tankou Farakon te di, nou se yon bann lyon ki di se chat nou ye. Ou se yon gwo pawòl. Bon, sa se pa paske nou bliye kiyès nou ye, nou bliye sa nou fè. An di, gade la, Ekwatè, Ekwatè, nou gen, nou gen, nou gen, nou gen, nou gen, nou gen estati youn nan, youn nan nèg nou yo, nan zansèt nou yo. M kwè se Petro mete konsa. Lè fini, se pa sèlman, se pa sèlman sòlda non nou bay. Nou bay sòlda, nou bay lajan, nou bay ekipaj tou wi. Nou bay anpil bagay. Nou bay ekipaj tou wi. Mèt libète wi nou ye. Epi konnya nou, konnya nou menm nou mete tèt nou nan prizon, nou pran yon bib, nou pran yon bib ki, bon bib lan mete pi plis divizon nan nou pase, pase pannkotis pa zanmi batis, batis pa zanmi lòt, okenn pa zanmi lòt. Ou konprann mwen? Sonje an 1791, vodou reyini tout moun. E, ki non mesye ki te Jamayik lan? E, mèt seremoni Bwa Kayiman an wi. E, sa Boukman nan? Boukman? Boukman, Boukman te soti an Afrik. Boukman te yon pwofesè. Blan yo te rele l Boukman Jamayik pou yo ka fè diferans ant li menm a lòt nèg yo, paske yo konnen li menm li konn li. Jan Boukman vin Ayiti, se moun yo li t ap edike, yo, yo vin met, yo fè l travay kay blan, paske depi w konn li, yo p ap mete w bò kot sa k pa konn li yo. Kounye a, lè blan an pa la, li menm Boukman te konn fè lèt, lèt libète bay nwa yo. Epi yon lè yo kenbe yon nwa yon lèt libète. a blan ki siyen, men se Boukman ki siyen l. Men kòman yo pran Boukman, yo voye Boukman Ayiti. Men Boukman est un musulman ki vin tounen on vodouyizan ki ban nou Bwa Kayiman. Paske Boukman te ekri blan yo on lèt. Boukman te di blan yo konsa, si n al sou paj mwen, Veronica Delacroix, al anba nèt, n ap wè tout istwa Dayiti m ap di nou la. Boukman te di blan konsa, Bondye pa w lan bezwen wè san nou, Bondye pa nou an vle nou viv nan kè kontan. Alò mwen m ta swete Ayisyen chèche Bondye pa yo a. Ou konprann mwen pase Lisifè, Lisifè te di Bondye, Lisifè te di Bondye m pral fè, m pral fè, lè Bondye chase l, li te di Bondye m pral fè, m pral fè nasyon pa m pou yo ka kraze pa w lan. Alò se pou Ayisyen mande tèt li ki nasyon l ye. Waw. E, men se, epi kretyen de nos jours, se de Jezi yo fou wi, dèyè Jezi a yo fou wi. M pa konnen non. Ou pa vle pale de Jezi menm ou menm? Non mwen m ap gade yo. M ap gade yo. Mwen m ap gade yo. M ap gade yo, m ap gade yo Ayiti paske kòm mwen di w, an mankan manman ou tete grann. Hen. Yon bèl bagay. E, èske w pa panse de nos jours nou kapab gen, an Ayiti nou kapab gen yon Desalin, nou kapab gen yon, pa mèt te mawon an, kòman yo rele ankò, e Makandal. Èske w pa panse nou ka gen espere pou sa? M panse tout bagay posib depi nou chèche tèt nou. Depi n chèche tèt nou, nou kapab. Ok. Men vrèman, nou chèche tèt nou. Pase m wè ti efò k ap fèt pou yo mete fabrik Ayiti, ou konprann mwen, pou nou ka chwazi, pou n mete rad afrikèn, tankou rad Ayiti avèk allure Afrik ki fèt an Ayiti, e tankou, kòman mesye an rele? E pa Bilolo non. Bilolo toujou abiye avèk yo, men e pa li menm nan m ta pral di. Gen yon mesye k fè emisyon Ayiti, e ki toujou pòte e fabrik ki fèt an Ayiti, li ta bon, m kwè se yon kòmansman, tankou anvan m vin la m fè kòmande 2 sandal peyi, yonn pou mwen, yonn pou mari m, bagay sa yo, tout sa yo, tout sa yo li bon, men nou ta renmen wè l plis, nou ta renmen fè plis reyinyon, bon mwen menm, mwen menm la plan pa mwen, plan pa m mwen ta renmen fè yon plaza peyizàn, epi dèyè plaza a, kòm mwen gen anpil, anpil kliyan blan, Mwen di w m t ap fè yon motèl lè blan yo vin Ayiti, vin fè afè, vin regle bagay maji yo, y ap tou ret nan otèl mwen, epi dèyè otèl la m t ap fè yon tanp. M t ap fè yon tanp tankou gran tanp Asèt ki an Afrik lan. Ok. Ou gen yon sè w an Afrik? Hein? Yon sè w ki an Afrik? Non, m pa gen fanmi an Afrik ankò non. Ok. Ok. Ban m di w yon bagay. E Ayisyen pa vle wè vodou, men m wè anpil etranje, ameriken, fransè, toujou vin an Ayiti vin fè maji nan vodou a. E sa k fè m renmen yo. E bon, gen jij k ap pèdi travay yo, tankou m sonje gen yon jij yo te jwenn li sou, epi yo gentan di l li pral pèdi travay li, Ayiti l ale, l peye 5000 dola, l jwenn travay li. Li jwenn travay li. Paske nou menm nou se moun ki gen yon bagay ki bon, n ap mete l atè pou etranje ranmase w. Gade kounye a la, gen de seremoni w ap pran aletranje, w ap pran yon bann blan. Moun nan, manbo an gen plis pitit blan ke pitit ayisyen ki mele nou. E sa fè mwen menm, mwen menm, mwen m pa janm mal gade yo. Si w ap lage l atè, yo vle pran l. E pou yo pran l. Sa se si, paske Bilolo Kongo t ap pale, li t ap di sa, li t ap di ke li menm, li menm li travay, e gen anpil blan ki vin travay. E yo, e Ench se yon zòn anpil ameriken, etranje ameriken al travay Ench anpil, yo fè m konnen, paske Ench, Wi, wi, yo toujou al travay Ench, yo renmen ale nan dlo an, yo renmen ale nan dlo an, men gen youn ki t al eseye pran yon dyaman k nan dlo an, li te nwaye. Paske se yon moun ki fèt Hinche ki ka antre nan dlo an pou l pran l. Ou konprann mwen? Nou gen yon bann lye mistik nan peyi an. Paske Ayiti, Ayiti se yon peyi ki annik moute sot anba dlo. Ayiti gen menm istwa avèk Tayiti. Tayiti, menm istwa, vwala, se sa. Wi, peyi an annik moute anba dlo, se sa k fè nou 400 mil pye anba dlo. Se sa k fè lè yon siklòn pase, blan an ta renmen siklòn nan pase Ayiti, depi l pase Ayiti, Ayiti kase fe l, enpi lè l retounen nan US, li pa soti tèlman, tèlman strong. Li pa tèlman rèd. Nou gen mòn 400 mil pye anba dlo. Mòn, 400 mil pye. Se sa k fè, e sa k fè an 2010, yo t al eseye nikleyè yo nan Key West, yo fout yon tranbleman de tè. Waw. M sezi wi la. Wi. Ou pa wè anvan tranbleman de tè a te fèt, yo deplase anbasad lan? Yo gentan konnen ki perimèt tranblemanndetè a ta pral frape. Yo fè yon nouvo anbasad. Nouvèl bagay. Men Ayisyen pa konprann bagay sa yo. Wi, ebyen, bon. Nou pèdi, nou pèdi diyite nou. Diyite a kouri. Ou konprann mwen? Men li pa two ta, pase gade, ou wè, ou wè menm isi, bann, ou janm tande yon blan touye yon Ayisyen, si w tande yon blan polis, tout nwa y ap touye yo, si w tande yon polis touye yon Ayisyen, konnen se pa aksidan. Paske mwen menm, mwen menm lè m te Boston, gen yon, gen yon polis, gen, e pa t yon polis non, gen yon Ayisyen ki te nan yon kes. Epi lè bagay lan pase, avoka ap di, bon, kòman sa se fè? Nou pa janm gen bagay sa yo konsa. Kòman, kòman sa te fè? Kòman w fè, kòman w te fè fè lajan sa? Ayisyen al esplike l. Misye al rele asirans la, l di pou l met Ayisyen an nan pwoblèm. Ayisyen an al Ayiti. Misye kanpe nan, nan, nan 4, 4 oubyen twazyèm etaj. Li di l pral Ayiti, l lage kò l anba. Ou konprann mwen? Alò, èske maji se pou nou sèvi a lòt pou n ap touye lòt? Kote w konn tande bagay konsa? Non, pa gen sa. Kote w konn, pase, pase Tousen li menm, Tousen te konn, Tousen te konn fè yo, fè yo ap fè, pase Tousen te vin rete yon lè, l di konsa, daprè tout sa l wè, lè l fin, lè l fin retire kò l nan Afrik, nan, nan vodou, la, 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 l antre nan katolik. Apre sa, kisa Tousen di? Moun sa yo ap pale de Bondye, yo pa konn yon merd de Bondye. Depi lè sa, depi l pral batay, yo, yo, yo fè, yo fè dans yo, yo fè, yo fè règ maji yo, epi y al batay. Se sa, se sa. M dakò. Ou pa sonje Makandal te konn, Makandal te konn tounen chen nwa? Wi, te konn tounen chen nwa. E sa fè m gen m pran nan istwa sa, m gen pran nan, nan, nan emisyon sa ankò, kote ke ou pral fè yon brase sou Makandal mwen, k ap ase enpòtan nan emisyon sa, paske moun yo dwe konn istwa. Wi. E lè moun yo konn istwa, E sa k fè, e gras a Makandal ki fè Ayiti pa gen chen nwa. Pase gen defwa blan yo di, yo te pran Makandal, yo pa konn kòman Makandal sove. Epi gen yon landjèz ki t al di konsa, bon se, ou sonje, ou sonje yon chen nwa te pase e te Makandal. Kounye a yo te yo mande pou touye tout chen nwa yo. Oh. Dakò. Dakò. E sa ka rive, n ap fè emisyon sa, n ap fè yon emisyon espesyal kote ke ou pale de Makandal, epi e avèk yon lòt, lòt moun ankò. Makandal epi istwa Dayiti pou nou fè yon pase. Sa se enpòtan. Epi souvan pou nou pale, e pou konnen li kòmanse vrèman ta, pou nou pale nan lè ki kote ke moun yo kapab, plis moun kapab disponib pou pran, pou nou pataje dè zide e pataje videyo sa, pou ke nou fè de rechèch yo. Paske la se enpòtan pou nou fòme moun yo. Dakò. Pou yo aprann konnen yon bann bagay de istwa yo, de kilti yo. Paske lè ke ou melanje istwa nou avèk kilti nou, sa Mèsi Angèle. Sa pèmèt nou, nou devlope. Sa pèmèt ke nou grandi nan tout, nan, nou ta di nan tout sans. Pou nou kapab vrèman konn kiyès nou ye. Paske depi ou konn istwa w, ou konn kilti w, la w ap pwogrese kareman. Paske kilti a ba w fòs. Kilti a, e, kilti a ba w fòs pou nou ye. Paske kilti, m kwè, e, definisyon kilti se savoir du peuple. Sa vle di se sa w dwe konnen, se konesans pèp la menm kilti a ye. E lè w konnen, e lè w gen konesans sa, l ap ede w grandi, l ap ede w konn kiyès ou ye, e lè w konn kiyès ou ye, ou pral viv trè byen, ki se nan lapè avèk pwosperite. E kote ke nou ka viv de moun ki ap viv avèk anpil richès. E n ap viv ak richès nou pa konnen yo, nou inyore yo. Nan pretèks ke. Pase Bondye e nan kè w li ye. Paradi a nan kè w li ye. Paradi lanfè nan men w. Sa w fè, menm jan granmoun yo konn di, sa w fè se li w wè. Ou konprann mwen? Si de, si depi, depi lè, depi lè m gen 16 an m ap travay, m deja konnen lè m gen 60 an, m ap yon bèl ti granmoun. Oubyen 65 an, laj m ap yon bèl ti granmoun, pase depi 16 an m ap travay. Men si w leve, w ap grate santi, ou pral, ou pral kay vwazin, w ap tann vwazin moute chodyè pou w al manje. Lè w vye, sa k pral gade w? Ou p ap menm, ou p ap menm viv pou w vye. W ap gentan mouri anvan paske ou mete tèt ou, ou mete tèt ou nan yon sitiyasyon kote se degringole w ap degringole. Men si chak jou ou di konsa, demen si Dye vle ap pi bon, demen si Dye vle ap pi bon, li pa ka pa pi bon non, paske pitit Bondye w ye. Bondye, m di w kòm mwen di w, Bondye pa renmen moun k ap kriye, moun k ap plenyen. Ou konprann mwen? Moun ki kwè nan tèt li, moun ki kwè nan tèt li, moun ki kwè nan demen l. Wi. A pa ou menm? A pa ou menm? Ou fin al o Brezil, ou retounen Ayiti, ou wè oke, m te vin twò bonè, ou retounen ankò. Tounen ankò. Ou poko jwenn sa w ap jwenn nan, men sa w bezwen w ap travay, ou pa ka pa jwenn li. M ap jwenn li. Ou pa ka pa jwenn. Fò Bondye ta mechan e Bondye se amou l ye. Bondye nan kè w li ye, se sa k fè lè w fè yon moun mal, ou santi kè w vle touye w. Ou santi w vle mouri. Ou konprann mwen? Men lè w fè byen, w kontan, yon bagay mwen menm, mwen menm, e bagay mwen renmen lè m nan pami bann timoun mwen yo. E nan ri kote m rete an, tout lè peyi Dayiti nan lockdown, mwen menm m t ap bati. Ou konprann mwen? Mwen menm se sèl Ayisyen lè m parèt nan èpòt lan, premye sa m fè, m rale tout bagay ki di ke m sot nan peyi etranje, m mete m menm jan a tout moun yo. Bon, sitou kounye a la, limena yo abiye pi byen ke dyaspora yo. Sa vle di pinga, pinga, pinga w al achte kilti moun ki pou vin fè w pa menm sanble a pwòp pèp ou, ke w pa menm ka rantre nan peyi w san yon vòlè pa ap swiv ou. Ou konprann? Mwen menm, lè m rive Ayiti, m fè yonn avèk pèp mwen an. M fè yonn. Epi m rive lakay mwen. Ou konprann mwen? E kote m rete a, m rete pami yon bann moun, kounye a la m pral mete televizyon piblik pou timoun yo, pase m gen envètè, e yo pa vle ban nou kouran. M pral met televizyon piblik pou timoun yo, m pral mete basketball book pou timoun yo. E nenpòt moun ki ta vin di, oh, men m pa ka peye lekòl pitit mwen, m pral nan lekòl la m ap peye l. M pa egare, m p ap bay moun nan lajan, men m pral nan lekòl la m ap peye l. M ap peye l, dakò. Paske lè w bay moun nan lajan, li pa fè, men peye lekòl la pou timoun nan. Paske Bondye fè m kapab. Li fè w kapab. Ou konprann mwen? Wi. Sa m bat bravo pou li. M bat bravo pou sa. Wi. Ok. Alò m ta swete pa gen moun k ap di yo pa pral Ayiti poutèt bagay, paske si nou tout ap di nou p ap janm Ayiti, enben gangsta ap fin pran peyi an. Pase konbyen moun ki mouri nan Amerika pa jou? Konbyen moun ki mouri nan Brezil pa jou? Anpil moun. Ou konprann mwen? Gen plis krim. Epi tou, lè fini ankò, pitit malere an, kote l jwenn zam nan? M sonje m te voye yon kontenè, m te voye yon kontenè Ayiti. E lè l pase nan pò a, m te gen yon epe Senjak. Moun yo di m, ou gen yon epe wi nan kontenè a. Nan kontenè a wi, nan pò Miami an. Ou konnen ou gen yon epe nan kontenè a, madanm? M di wi. M di e vodouyizan m ye, sa epe lwa m. Epi yo ban m siyen yon papye. Sa vle di bann zam sa yo nan kontenè a, blan yo pa wè yo? Yo wè tout. Blan yo pa wè yo? Kote pitit malere an jwenn gwo zam nan? Kote pitit malere a jwenn gwo zam nan? Se sa k fè se pou n antre nan tèt nou. M ta swete si gen ganstè k ap tande nou la, ke yo chita panse, kisa y ap fè? Èske se blan y ap detwi? Moun nan ki ba yo zam nan, moun nan ki pèmèt yo vin nan Amerika achte zam, voye ba yo a, èske moun sa se yo y ap detwi? Èske e pa pwòp frè yo, èske e pa pwòp sè yo y ap detwi? Èske se konsa yo vle pou istwa fè, pou istwa sonje yo? Pou manman yo sonje yo? Pase gen manman, mwen menm manman yon timoun k al touye moun, m p ap menm parèt pou ou, antanke kilti ayisyen mwen. Pase lontan, lontan m sonje lè m te timoun, lè makout arete yon moun, kwak makout se te yon bagay ki te pès li te ye, men lè yo arete yon moun, tout fanmi moun nan demenaje wi. Demenaje, tout ale nèt. Pou moun nan pa familyarize avèk moun ki te nan prizon an wi. Kounye a prizon se jwèt. Ou konprann mwen? Depi kilè? Depi kilè nou te yon pèp konsa? E, jan m di a, gen anpil pawòl pou n pale. Gen anpil pawòl pou n pale. Wi, cheri. Wi. Nou gen pou n tounen ankò. Byen. Nou gen pou n tounen ankò yon lòt emisyon mwen avè w kote ke nou kapab toujou pataje dè zide ki ase enteresan. Sitou sou afè kilti, sitou sou afè kote legliz soti, yo t ap bay la. Jòs nou vle bay yo avèk anpil presizyon pou n paske gen anpil bagay moun yo dwe konnen. E bagay sa yo, se yo k ap mete moun yo nan. E nou gen anpil, lè nou pale legliz, monchè m tèlman gen pou pap sa yo, pap ki t ap pran fanm sou fanm. Hein? Bann bagay sa yo, lè fini, ah, monchè, lè n rive nan legliz katolik, monchè, mwen menm jou m wè m pa katolik ankò, m di lwa yo mèsi. Paske lwa yo rachte w, yo sove w. Wi, wi. E kounye a m ka di m se yon moun. Waw. Wi, m pa esklav pèsòn. Kounye a ou, paske ou kwè, just ou konnen, paske espri yo li menm, espri nan vodou a, just se des espri ki se ouvriz yo, yo fè w konnen, aprann konn kiyès ou ye plis tou. Yo fè w konprann ke se avèk pwòp tèt ou mete w an amoni, ou ka aprann pale, ou ka aprann konvèse avèk pwòp tèt pa w pou w aprann yon lòt bagay. Se sa yo, se sa yo bay yo fè. E nèg Kongo nou ye, e Gayinyen nou ye, e moun Benen nou ye, moun sa yo ye. Ou pa wè, ou konnen yon Ayisyen kapab al Benen la, yo ba w tè? Ou ka al Gana la, yo ba w tè, nenpòt kote an Afrik, yo ba w tè ou bati kareman. Bon, m gen nan bann pitit mwen yo, m gen youn la k ap pran Tour d'Afrique. M gen youn la k ap pran Tour d'Afrique. Li di m, menm zam ou pa tande non. Menm zam ou pa tande ap tire wi. Sa k genyen moun pa ka anpè Ayiti. Oh oh. Bon, Ayiti menm, se yon bagay, se yon kesyon de politik li ye, se nèg yo k ap fè afè yo. Wi. Politik rayisman tou, paske lè w rayi tèt ou, ou vle detwi l. Ou vle detwi l, yo mèt fè tout bagay, yo pa ka touye nou tout. Non, yo pa ka touye nou. Yo pa ka touye nou. Ebyen. N ap vanse. Èske w ka di Jovenel pa moun? Wi, m kapab. Ou kapab. Paske mwen, moun se lanmou. Moun se lanmou. M pa politisyen. Bon, mwen pa ka di w ke Jovenel pa moun non, men m ka di w Jovenel pa yon lidè. E, tande sa m vle di a, men sa m vle di. Depi w okipe yon pòs, etanke yon moun, ou dwe kenbe l pou w kapab toujou jistifye w etanke yon vrè moun nan pòs la. Bon, depi w kenbe yon pòs, se yon chèf ki kenbe yon pòs, se pa vre? Wi. Men avan w te chèf la, ou te moun. Wi, enben bon, vòlè, lè l ap vin vòlè, anpil vòlè pa di w wi m se vòlè. Ou konprann mwen? Ou pa ka di m se yon bon moun, m se yon bon moun, ou ka mete m nan biznis ou, apre se wè w wè biznis ou ap degringole. Enben, menm jan yon chèf kapab pa yon chèf, yon lidè kapab pa yon lidè. Pase lè w pran Nelson Mandela, sa se yon lidè. Misye se yon lidè. Ou konprann mwen? An di ke an tèm moun nan. Èske ou pa ka mete Jovenel avèk moun yo? E Jovenel tou se yon moun ke PHTK te bay kenbe yon pòs. Yo pa t vle pou Jovenel te bon non pli. Ok. Jovenel menm pi, Jovenel menm pi mal, tankou fransè yo konn di pire que pire. Ou konprann mwen, li pi mal ke mal. Ou konprann mwen, se yon move lidè. Pase si w pa ka inifye moun, pase rayi chen di dan l blan. Michel Martelly, Michel Martelly te konn kòman pou l te inifye moun. Pou l te inifye kiyès? Ou konprann? Pou l te inifye Ayisyen, pase m sonje yon lè, yon lè nou t al Dedin, nan yon pak li t ap inogire. Epi moun ap vin di, gen moun ki di yo bezwen limyè, ben, li kanpe li di oke. Èske nou ban m tout pwoblèm nou? Nan 3 jou, tout bagay sa yo pral ranje. Ni pinga m wè nou deyò ap manifeste. E l fè l vre nan 3 jou. Li te fè l vre. Ou konprann mwen? Wi. Pase on lidè se yon kesyon de, oke, men tèl pwoblèm nou pral ranje l. Konbyen fwa ou wè Jovenel kanpe di men tèl bagay pase nou pral ranje l? Oubyen afè pa l l ap regle? Afè pa l l ap regle. Afè pa l. Tèt chaje, mwen e bon, Jean Jovenel la se yon tèt chaje li ye. Ok, an eksperyans nou gen ankò, èske nou kapab di Moïse Jean Charles se yon moun? Paske nou pral fini, m ap poze de kesyon. Bon, mwen menm mwen ta swete, m pa ka di w Moïse Jean, wi Moïse Jean Charles se yon moun. Si Moïse Jean Charles bezwen fè yon bon lidè se pou l al kolabore avèk yon lòt bon lidè pou bay Ayiti sa Ayiti bezwen an. On lidè pa kapab ap rete pou kò, ap, kòman yo di mo a an kreyòl, ou pa ka egoyis. Ou pa ka egoyis, ou pa ka vle tout pou kò w. Ok, ou pa ka fè tout pou kò w. Ayiti kounye a la, Ayiti malad. Ayiti bezwen anpil bon swen. Ou pa ka di m ou konn fè, ou ka fè tout pou kò w. E nou gen bon, nou gen kèk bon plan nan peyi an toujou. Pase tout p ap janm fin ale, tout p ap janm pa bon. Ranmase yo, fè yon komite. Fè yon komite, fè yon gouvènman. Epi al ede pèp lan. Ok. Nèg Latibonit la, èske si m ta di w si l pa moun, èske w ap leve dwèt ou pou di l pa moun? E Youri Latortue? M pa ka di l pa moun non. Se ki kalite moun li ye. Èske li pou pèp lan? Pase si w ap mete detrès, epi w ap fè, ou gen gwoup, epi w ap benefisye de detrès lan. Pase tout sekirite kò, se pou Youri Latortue. Ki byen l ap fè pou peyi an la? Èske lè w te piti ou te konn jwenn sekirite devan boutik? Non. Sekirite toupatou? Non, paske nou pa t bezwen l. Ou pa ka fòme yon pwoblèm pou w ka gen sekirite, ou menm pou w ka benefisye de pwoblèm nan. Pwoblèm, pwoblèm. Se pwoblèm. Men sa fè m pran tèm moun, lè m mande si se moun, paske pou mwen menm, Pou mwen, lè m pale de moun, se sa ki posede, se èt ki posede tout bon sans, ki posede lanmou lakay li. Paske moun, pou mwen, tèm sa se yon tèm ki vrèman fò. Li vrèman fò. Ebyen, pou gen bon sans ou, fò w ka renmen lajan plis ke tèt ou, wi. Kòm mwen di w, ou ka voye moun, ou pa ka voye lajan. Ou pa ka voye lajan. Paske depi w renmen lajan pase tèt ou, lajan ap fè w fè tenten. E w ap mouri kite l dèyè. Konbyen moun ou konn wè k ap mouri? Konbyen antèman w ale ou wè gwo kay, ou wè gwo machin dèyè l? Konbyen? Jamè, anyen. Tankou granmoun yo konn di, kon mouri kaka. Alò, m ta swete tout sa k ap batay pou lajan, ki bezwen pi rich yo, yo repanse a sa m di an. Sèkèy lan, e sèl ou menm i ka pran. Sa w di a se sa, se vrèman enteresan. Ebyen, Justin, m kwè nou gentan gade bon gad konbyen èdtan gen la, nou gentan, oh, nou gentan gon bèl lè la. Nou gentan nan prèske 2 zèdtan, m mèt di 2 zèdtan menm, prèske pa manke anpil pou 2 zèdtan, n ap pale, ki se anpil bagay nou pataje. E, m ap di w mèsi. Just si w ap gen yon pawòl, just yon dènye pawòl w ap di. Just di yon pawòl, dènye pawòl pou jodi a, paske m gen pou ankò pou n pou pale. Just pale avèk moun yo, dènye pawòl, yon konsèy ou ka bay moun yo, e pou ke nou tèmine. Bon, moun yo ka toujou al nan Veronica Delacroix pou yo kite kesyon pou mwen. Yo kapab kite kesyon pou mwen avè w. M ap toujou la pou m reponn yo. Si gen yon bagay mwen di yo ta renmen konnen kote m jwenn li, m ka montre yo. Paske kounye a la, se, kòm mwen di w, se yon nouvo tan. Ou konprann mwen? Ou pa bezwen m di w yon bagay, ou pa bezwen yon pastè ap di w, ou pa bezwen yon pè di w. Ou kapab fè eksperyans pa w. A sa ki ekri ki dwat, a sa ki pa dwat. Ou konprann mwen? Epi pa kite yon moun, ou wè, pa kite yon moun vin ba w Bondye san konfesyon. Paske ou ka antre nan yon legliz, se ou menm sèlman ki sen ladan l. Ou konprann mwen? E kòm mwen di w Bondye se nan kè w li ye, sa vle di ou pa bezwen nan al prete machin, al tann woulib, al bagay pou al chèche Bondye lè Bondye la avè w. Ou ka met ajenou devan kabann ou, e ni m pa di pou pèsòn al vodouyizan non pli. Non. Ou konprann mwen? Men chèche verite w. Chèche verite pa w. Just kite moun nan swiv kè l. Paske, gon yon bagay, Ayisyen fonksyone avèk emosyon. Yo fonksyone avèk emosyon. Verite, se libète. Vwala. Ou fin pale. Men verite a tou, chak moun chwazi kwè sa yo, chwazi kwè e dakò sa yo vle kòm verite. Se la pwoblèm Ayisyen. Wi. Paske li dakò gen moun ki pou li menm, verite a pou li, jan l di chemen lavi a se Jezi, chemen e verite lavi a se Jezi. Poutan si li gon kote l wè Jezi pa t janm egziste nan vi li, kisa l ap fè? Leve, leve bouda w, leve maten, pa fè yon mèd, gade si Jezi pral desann pot manje ba ou. Ok, ok, se vrèman enteresan. Just nou pa ka kenbe twòp, n ap vrèman, gon lòt ankò, n ap lanse yon lòt live ankò pou ke nou pataje ide, fè moun yo konprann plis bagay ki ase enpòtan. Se vrèman anpil, anpil plezi paske w te avèk nou nan emisyon sa ki rele Moun ki ede nou fè nou objektif pou nou aprann moun yo konnen yon bann bagay k ap vire otou de moun e konsa tou pou yo aprann konn kiyès nou ye, kote nou ye, kote nou soti e ki kote nou vle rive. Ankò non pa mwen se Ange Eddy, se mwen menm ki toujou la pou prezante nou bèl emisyon sa ki rele Moun. E anpil respè pou bèl madam, madam la historienne. Mèsi. Mèsi, respè pou ou tou, ou toujou ap chèche yon jan pou kapab kenbe la. Ou konprann mwen, m renmen sa tou. N ap kenbe paske. E m swete n ap kontinye travay ansanm. Yeah, n ap travay ansanm. Nou se moun, nou se jèn, nou gen fòs, nou gen entèlijans, sa ke Bondye ba nou an, n ap mete l an valè pou ke nou vanse. Paske pyebwa yo la, se nou pou konn kisa pou nou fè avè l, paske pyebwa se lajan, se nou pou ke konnen. Nan forè a, gen pyebwa, gon pyebwa k bay lèt, e lèt pyebwa sa, sa avè l yo fè kòb. Pou jan an Ayiti kapab pyebwa sa, nou pa janm konnen, nou pa janm chache konnen non jou. Pou Ayiti pa fè lajan, se Lèt rakèt. Lèt rakèt. Lèt rakèt. Vwala. Wi. Just, nou pa ouvri parantèz, se te vrèman anpil plezi. Wi. Ou ben y ap bwè lèt ki sot an Brezil, lèt ki fèt avèk rakèt o Brezil. Ou konprann mwen? E tout bagay sa e lè w pèdi pwòp konesans ou, kounye a moun ap ba w nana pou Sizàn. Nou oblije. Nou di se lèt bèf, lèt kabrit, se lèt bwa. Ok. Ebyen se konsa, nou pale. Ok chéri. Dakò. Bonne nuit. Bonne nuit, bonne nuit. Merci, bye. Ok, se te vrèman yon reyèl plezi pou ke nou te pataje e pou nou te pase omwen 2 zèdtan sa avèk nou. E nou p ap rete, nou pral ale. Mwen wè kiyès ki la, Yonika ale, Guy Frès ki la, ok, Lucette Etienne chérie, ou la? Bon, mèsi avèk tout moun, paske nou te vrèman pran tan nou pou nou tande e pataje emisyon nou te pataje, e kontinye pataje tou, paske li vrèman enteresan pou ke nou pataje emisyon sa, pou ke nou fè moun, plis moun tande, gen bagay plis moun dwe tande, gen bagay plis moun dwe konnen. Se sa fè n ap tounen avèk menm istoryèn sa trè to pou yon lòt emisyon espesyal sou paj Facebook paw la ki se Xvaleur TV. Anpil respè, al dòmi, m swete tout moun pase yon bòn nwi. E aswè a, m ap pase, m swete zanj yo pase wè nou pou ke yo ba nou yon bagay selon kwayans nou. Si se nan ti bourbòlèt ou kwè, w ap jwenn yon bèl bourbòlèt aswè a. Si se nan yon lòt bagay ou kwè, m pa konn sa w ka kwè a, w ap jwenn li aswè a. Men mwen menm, m pa bezwen di moun nan kisa m kwè, m kwè aswè a, m ap jwenn yon bon bagay, e lè m leve demen si Dye vle, m ap leve avèk yon bon bagay pou ke nou fè lajan, paske se lajan n ap chache. Ok? Anpil respè, nou nan kè m, e m swete ke nou tout nou ouvri kè nou pou n asèpte. M pa di asèpte m non, asèpte emisyon sa ki rele moun ki n ap fè. One love, se avèk anpil regrè, m fèmen 2 zye m pou m koupe live la paske m pa santi m te ka kite nou, m pa renmen fè sa. M ap fèmen paske tout bagay kòmanse e gen lè pou l fini.